Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konnen depi nou wè vizaj sa yo, depi nou tande vwa sa yo, sa vle di 5 ti konsèy pou Ayisyen rantre lakay ou. Non pa m se Nerva Val Junior Tiakò Val, nou plis konnen m sou non sa, se mwen ki toujou fè yon videyo oubyen yon live, kote ke nan videyo yo, oubyen nan live yo, m toujou pote yon konsèy pou ou. Men m toujou fè w konnen ke se konsèy m pote pou ou, se pa lòd ke m vin pase w. Donk, ou ka pran konsèy mwen an, konsa tou ou ka di m ale m vouzan avèk konsèy mwen an. M swete ke tout bagay pozitif pou ou, Paske mwen menm bò kote pa m, tout bagay pozitif. Sèlman on tès kowona m te fè k te negatif, apa sa, tout bagay pozitif. Jodi a nan ti live sa, jan nou ap gade nan tit la, nou vin fè on ti pale sou koze vwayaj, an jeneral, vwayaj. Alò, nou ap kapab rele nan nimewo sa nou wè ki parèt yo, pou nou kapab bay avi nou, oubyen bay enpresyon nou. Alò, kòm yo di honneur aux dames, nou ap kite bèl madam sa pou l kapab prezante tèt li. The microphone is yours. Bonswa tout moun, non pa m se Ruth. Bonswa Ruth. E m ap koute nou Santiago. Se koute w ap koute nou oubyen se. M ap gade nou tou. Se yon plezi pou m kapab ansanm avèk nou aprèmidi a. E jodi a nou vin pale anpil paske pandan semèn nan gen anpil kestyon. E m ap felisite tout moun tou ki te patisipe ansanm avèk nou nan dènye live la, tout moun ki te ekri nou, rele nou, di nou mèsi, ki di nou bon travay. N ap felisite tout moun tou ki te anba live la, ni sa k te fè kòmantè pozitif, ni sa k te fè kòmantè negatif yo. E se sur ke yo te tande anpil bagay ki te ede yo, ki kapab ede yo ni jodi a, ni pou demen si Dye ve. E nan ka sa, n ap di yo tout mèsi. Ke yo la pozitivman, ke yo la negatif, epi gen ka tou ki te bliye, gen de moun ke nou rankontre, nou te gen anpil chemen ansanm avèk yo. E n ap di tout moun mèsi ki te patisipe ansanm avèk nou. Jodi a nou pati. Bon bagay, bon bagay. E nou p ap bliye salye mesye Reja ki nan kay la. Reja di li poko ap parèt vizaj li paske toutotan ke fanatik yo pa abòne a chanèl li an pou l gen 50 k, alò li poko ap parèt vizaj li pou yo ka wè kiyès ki Reja a. Alò Reja, nou ap kite w prezante tèt ou, oubyen bon kòm tout moun konnen w deja, n ap kite w fè ti pale pa w la. Bonswa mesye Neva, bonswa madam Ruth, e bonswa tout fanatik yo, tout moun ki ret nan abo la, ki ap tann tout bèl konsèy e enfòmasyon ke nou pral difize ansanm avèk yo. Jan nou toujou fèl la, nap toujou fèl, se yon reyèl plèzi, nou konnen nan moman, m potko janm vle bay rezon ki fè m pa vle parèt sou chanèl lan, men 5 ti konsèy, bay rezon an? 5 ti konsèy pou ayisyen lage l jodi a. Bay rezon an deja. Donk non pa mal, pa mal, paske verite a se sa l ye, e jodi a nou la ankò aprè dènye live nou te fè, nou te jwenn anpil moun ki te felisite nou, konsa tou nou jwenn moun ki te kritike nou tou paske ou pa ka fè yon bagay se sèlman felisitasyon pou wap jwenn, kritik yo fè nou byen yo pèmèt nou aranje nou pou nou prepare yon lòt fason. Men nou retounen ankò la pou nou pote enfòmasyon e pou nou reponn a kèlke kesyon ke moun genyen nan dout ki nan lespri yo. Se nan optik sa, jodi a nou prezan sou paj la oubyen sou chanèl la pou nou kapab pote enfòmasyon espesyalman sou vwayaj. Madam Ruth ou gen mikwo. Bon bagay. E jodi a m la pou m reponn anpil kesyon, kesyon ou kapab genyen paske gen anpil moun ki di m yo poze kesyon, nou pa gen chans reponn kesyon yo, se di jodi a m la pou nou poze kesyon. E mwen menm la m ap reponn kesyon daprè sa ke mwen konnen, daprè e opinyon pa m tou, daprè mwen menm. Bon bagay, bon bagay. E kòm kliyan, kòm fanatik yo, se mwen yo poze plis kesyon, oubyen m pa konnen se mwen ki, m pa konn si se mwen yo pi pè, oubyen yo pi pa pè. Alò, Reja te di yon bagay talè a ki te, ki trè enpòtan, li di se paske nou jwenn kritik ke nou kapab avanse. Alò, m kapab di nou, si nou wè m bèl ti gason jodi a, se gras a kritik ke yo te ban mwen. Yo te di w pa t fè cheve w, yo te di m pa t fè cheve m. Alò, m kouri al fè cheve m. Alò, m te di nou rezon k fè, bon, te gen yon jenòm espesyalman ki te di m al fè cheve m. Paske l te di m salòp, yon bagay konsa. M te ba l rezon k fè m pa t vle fè cheve m nan, paske depi m fè cheve m, m bèl ti gason. Alò, mwen fin fè cheve m, epi madanm misye kòmanse ap voye ti tèks pou mwen, bagay sa yo. Alò, sa se yon parantèz. Premye kesyon, premye kesyon ke kliyan yo poze mwen plis, Reja avèk madam Ruth, se ki lè ki pi bon pou yon moun li vwayaje? Èske gen yon dat byen presi, oubyen èske gen yon moman nan ane an ki preferansyèl oubyen pou yon moun vwayaje? Pou yon moun li vwayaje? Yes, sa se yon trè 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 bèl kesyon. Ok. Men kesyon sa te gen repons li avan. maladi yo rele Covid 19 a. E m te toujou te konn bay kliyan m yo ti taktik sa. Se di moun ke li ayisyen, ke li lòt nasyon, depi ke moun nan se kliyan m li ye, li kominike ansanm avèk mwen, li konn achte nan men m, oubyen menm si li pa konn achte nan men m, li pase, li mande pri, depi ke nou gon konvèsasyon, m toujou ba yo ti konsèy sa. M toujou ba yo konsèy pou yo vwayaje an fen mwad mas, rantre avril, me. M pa di jwen, le poukwa. E nou genyen 2, mwen menm, mwen konnen 2 sezon diferan. Lè m ap gade Amerika Nòlte a, li gen e jan sezon, jan sezon an rantre lakay li, epi Amerik Latin nan, li gen yon lòt fason sezon an rantre. E nou genyen novanm, desanm, se temporada alta nan Amerik Nòlte a. An nou di Ayiti, e Etazini, moun ap antre, moun ap sòti, se desanm, se nèj, se sesi, se sela. E kòman m te ka di sa? Moun yo fè anpil ti ale vini paske Ayiti gon vakans yo bay pou Nowèl la ki yon ti jan long ke pami Amerik Latin nan. Paske mwen Amerik Latin nan, nan desanm, mwen m gen 2 jou. M gen 25 desanm avèk premye janvye kòm jou lib isit. Nou konnen konsa isit Chili ye. Pero Ayiti, depi le 20, vakans ou kòmanse ou la pou 6 janvye lè wa. Menm elèv lekòl yo tou, yo la pou 6 aprè lè wa. Enbyen, Etazini tou, e ou konnen ke se nèj, Nowèl, bagay sa yo, moun vwayaje anpil, al wè famiy, blablabla. Pero isit nou menm, e se plis, se fevriye moun vwayaje. Nou konnen temporada alta nou an isit, li kòmanse tou igual novanm, desanm, janvye, fevriye, paske an fevriye se lè sa tout moun pati yo al fè vakans. Se lè sa yo pran vakans nan travay yo. M toujou bay moun konsèy vwayaje fen mwad mas, avril. 2 mwa sa yo tou se yo menm ki toujou gen oferta, se yo menm ki toujou mwen chè tou. Paske nou menm Ayiti, jwen, jiyè ta sipoze ekonomik, pandan ke nou menm jwen, jiyè e vakans pou nou, se lè sa nou rantre nan peyi nou tou n al pran plezi nou, se lè sa nou gen fèt, fèt chanpèt yo rele, nou gen plizyè fèt, nou gen sesi, nou gen sela. Se di ke tikè a, Copa konnen l. E pa sèl Copa non, tout liy avyon ou wè ki fon peyi li konn lè fèt, jou ki gen fèt nan peyi a. E jou sa ki gen fèt nan peyi a, biyè sa li tèt nèg. L ap difisil pou achte l. Sèl si w ta achte l tankou 6 mwa avan, oubyen 3 mwa avan, oubyen 4 mwa avan. Bon bagay. Mèsi anpil pou. Se sa, yo di nou di fen mwad mas, rantre avril, la biyè a li plat atè lè w ka vwayaje. Bon bagay. Mèsi anpil pou repons sa yo. Alò mwen aprann anpil. Dezyèm kesyon ke yo poze m anpil, m pa konn kiyès k ap reponn. Eskize m Mesye Nèva, avan ke nou avanse, nou gen kèk zanmi trè espesyal nou ta renmen salye. Prenons l'exemple, nou gen Fritzner Altima ki se kliyan nou trè byento k ap vwayaje avèk nou. Nou gen Hérode Gaspillé, nou gen John ki Production ki branche nou depi usa ki di n ap fè yon bon travay. E answit nou salye Lenette Andépré. Ann avanse. Bon bagay. N ap avanse. Alò tout moun sa yo, mwen salye nou tou. Dezyèm kesyon nou genyen, se, m pa konn kiyès k ap reponn li, si se Reja oubyen si se Ruth. Se kisa yon moun dwe teni kont lè w ap imigre nan yon peyi? Tankou yon moun ki Ayiti, ki bezwen kite Ayiti pou yon rezon ou pou yon lòt, bon, vi nou pa di pou yon rezon ou pou yon lòt, pou koze ensekirite, li ap imigre nan yon lòt peyi, se kisa pou l teni kont? Oubyen yon moun ki ap viv Chili, ki bezwen ale Meksik, oubyen ki bezwen al Amerika, oubyen ki bezwen al, kòman kote sa rele? Dubai. Dubai oubyen Turquie, se kisa moun sa li dwe teni kont? Se ki premye bagay pou li mete nan tèt li? Donk, ban m kòmanse epi madam Ruth a fè sijesyon. Le ka d'Ayiti, nan moman si yon moun ap vwayaje, li pa, li pa menm teni kont pou ki l ap vwayaje. Sèlman li vle soti nan yon eta, nan yon pozisyon pou l sove vi l. Men nòmalman, yon moun k ap kite yon peyi pou ale nan yon lòt peyi, premye bagay ou ta dwe konnen, sistèm, kòman peyi a fonksyone. Peyi ou pral ladann nan, ki lang li pale, avèk ki kòb li sèvi, èske moun sa yo pa rasis, èske lè w rive w ap ka jwenn papye fasil, èske w p ap gen pwoblèm lè w rive nan peyi a swa avè lang lan, avè kilti a. Sa vle di avan w ale, se swa w ta dwe moute sou Google ou chèche enfòmasyon sa oubyen yon moun ki deja nan peyi a ou ta dwe pale ansanm avèk li pou w konnen kèk enfòmasyon. Answit, si ke ou prale nan yon peyi ou pa prale pou rete, sèlman ou kay fè touris, lajan nan pòch ou ap fè tout bagay pou ou. Men quand il s'agit se ale ou prale pou rete, mwen menm, daprè mwen menm, premye bagay ou ta dwe fè apre sa yo m di la, se ta va gen kontak yon moun k ap viv nan tèritwa deja. Bon bagay, bon bagay. Ou gon bagay ou t ap ajoute madam Si w ap ajoute yon bagay madam Ruth, ou kapab ajoute l. E mwen menm m wè tout sa w di yo se laverite, se sa moun nan ap gen bezwen. E lang peyi a pale a, anvan w ale si w te ka fè yon ti training menm 3 semèn ap gade pou wè kisa ki primòdyal yo, si w te ka aprann di yo, Tankou m grangou, m bezwen travay, e bonjou kòman nou ye, e ti bagay sa yo si w te ka aprann yo depi anvan ke ou derape, ou antre nan peyi a, li t ap ankò mye lè w parèt pou annik e monte rive kote w prale a. E aprè sa ankò, e kijan dola a ye pa rapò avèk lajan peyi a, paske pa bliye nou gen, nou kite moun dèyè, nou gen pou nou voye, nou gen pou nou voye bay lakay, ok? Sa li vrèman enpòtan tou. Bon bagay, bon bagay. Answit, eskize m ankò pou n ajoute, lè w prale nan yon peyi, keseswa lang yo pale a, premye vèb ou dwe bat pou konnen se vèb quiere. Kòman yo di sa? Mwen vle. An kreyòl, aime, aime. M vle, m bezwen. Sa vle di keseswa sa li a, m bezwen travay, m bezwen manje, m bezwen benyen, m bezwen dlo. Sa vle di mwen pa konn anyen, men toujou bat pou konnen kòman pou di m bezwen, Lè fini, ou konn sa k bèl la? Gen anpil nasyon ki renmen nou. Men depi ke yo wè nou fenk parèt, nou di de twa mo nan lang yo, yo kontan, yo kontan, kòmsi yo santi ke ba, e sa yo gen bezwen antre nou menm ansanm avèk ou a li pase. Kòman m ka fè jwenn pou m jwenn travay? E kote, e kibò k gen travay? Aprann di bagay sa, kibò k gen travay? Kote m ka jwenn travay? E paske ou konnen ke depi ou rive fòk ou travay, paske pa menm jan avèk Ayiti. Ayiti nou peye kay sou 1 an, nan peyi etranje yo se chak mwa wi frè pa m. Depi ou bat je w konsa, li rive wi. Yes. Sa vle di an rezime fòk ou aprann prezante tèt ou. Tankou mwen se tèl moun, men kisa m konn fè, alò mwen vin nan peyi a depi tèl lè, alò mwen bezwen travay. Exactement. Pran nòt wi. Twazyèm kesyon an se kisa l ye? Twazyèm kesyon an sa se mwen menm pèsonèlman ki ap poze nou kesyon sa a. Se ant madam Ruth e mesye Reja, se kiyès ki ap reponn li? Se ki atitid on moun dwe genyen lè li gen yon vòl ki repwograme? Kiyès ki atreve l pou l reponn ak kesyon sa a? Mwen kite Reja bat ti deba l sou. Kòman w di? Ki atitid yon moun dwe genyen lè li gen yon vòl ki repwograme? E nòmalman, repwogramasyon vòl la sa pral depann de ki vòl, paske gen sa k rele vòl charter, gen sa k rele vòl kòmèsyal. Lè ke w ap fè yon vòl charter ki se yon vòl prive, avyon an ale sou pis la, l ale nan èpòt la, li anbake, l ale, se yon lis ki fèt. Nòmalman, si se ou menm ki gen yon dokiman ou kite lakay ou, si checking fin fèt ou absan, la pa gen repwogramasyon. Paske plas ou an, la i vole a vid. Eskize, apa nou pa pataje live la, nou anba live la, nou ap tande, nap pran bon enfòmasyon, epi nou kenbe enfòmasyon pou kont nou, mezanmi, pataje live la, live la. Paske te gen yon blag ki te fèt sou Facebook, se Facebook la, laj la, tout moun ap di laj, mezanmi se live. Pataje live la souple, pataje li. Ou pataje live la? M pataje l monchè. Bon bagay. Ya, e, tankou mwen menm ki ap vwayaje, m gon vòl e, pou yon rezon ou pou yon lòt, yo di m ke vòl la li repwograme. Se ki atitid ke m dwe genyen? Ya. Nòmalman, si yo di w vòl la repwograme, li gen 2 aspè ladan l. Li kapab gratwi, konsa tou pou w pa pèdi tikè ou te genyen, yo ka pran yon pousantaj de 20 a 30 pousan pa rapò a pri biyè nòmal la. Men nòmalman, Nan kad vòl kòmèsyal, depi ke ou pèdi vòl nòmalman, obligatwaman ou sipoze peye pou repwograme l sinon w ap pèdi bò tikè oubyen tikè ale retou a konplètman. Sa vle di si m gon vòl ki, non, ou genlè w pa twò sezi kesyon an non. Si mwen achte yon biyè nan men w deja, paske ou vann biyè, epi ou vin di m konsa ke vòl la li ap repwograme, li p ap fèt tèl lè ankò, l ap fèt nan yon lè ki pi lwen. Ki atitid ke m dwe genyen? Èske m dwe, vwala, èske m dwe panse ke se woule w ap woule m? Èske m dwe panse ke se kòb mwen an ke m pèdi? Alò mwen menm, kijan, ki atitid m dwe genyen? Epi tou kijan ou pral rasire m tou pou m kapab tann pwochen vòl sa a? Bon, nòmalman, depi ke se nou menm ki manm òganizatè a ki fè w konnen me pou ki rezon nou repwograme vòl la, yonn nan bagay ou ta dwe met nan tèt ou, dat nou ba ou a swiv li. Rete tann lè dat la rive kisa m pral di w ankò. Nan ki peryòd tou ki vin prezante tou. Pafwa ou ka gen volonte, pa bliye gen, espesyalman nou menm n ap viv nan yon peyi ki pa, menm si te tèritwa pa nou, lalwa rete lalwa. Ou ka bouke ap viv Ayiti, antanke sivil ou pran yon desizyon epi otorite peyi a di non. Sitou Chili nan moman pandemi an la, tout moun t ap veye 5 me pou pandemi an te, bay la te leve. Yo re ogmante l, yo repwolonje l pou yon mwa la. La menm si yon moun te voye pye, ke ou panse kòb ou pèdi, ke ou panse kòb ou la, depi yo repwograme vòl la, ou oblije aksepte l. Paske lalwa rete lalwa, leta se leta. Bon bagay. La ou oblije tann pa rapò a lè leta pran desizyon, i mete yon libète, epi nou menm nou repwograme pou ou, lè sa w ap ka vole san pwoblèm. Bon bagay. Mèsi anpil pou repons sa. Alò, katriyèm kesyon, m pa konn kiyès ki ap reponn li, si se Ruth. W ap ajoute yon bagay? Ya, m t ap renmen ajoute yon bagay. E konsènan de repwogramasyon vòl, jan Reha di a, li pral depann de ki vòl, si se yon vòl komèsyal. Dèfwa, lè se vòl komèsyal, lè se avyon an ki gon pwoblèm, moun nan li pa genyen absoliman anyen pou l peye. Mwen te gen yon bagay ki te pase ansanm avèk anpil kliyan ane pase, nou sonje, lè yo te fenk fèmen peyi a, an mas, mwen kwè. Ane pase. Gen anpil kliyan ki te toujou ap poze m kesyon, kijan sa pral ye, Madam Ruth? Èske m gen yon bagay pou m peye? Gen anpil liy avyon ki te fè peye, ki te fè peye gratis. Men ajans yo, kòmsi ki te fè, pa peye gratis non, ki te fè bagay la gratis. Men ajans yo te fè moun yo peye yon 25 mil, yon 30 mil peso pou frè emitasyon, bagay sa yo, nan IATA, blablabla. Men, konsa tou, genyen liy avyon ki pa t fè moun yo peye penalite, paske lè w pèdi yon vòl, ou genyen 2 oubyen 3 oubyen 4 bagay dèfwa ou konn ap peye. M te di nou sa dènyèman nan lòt live la, sa pral depan de pri tikè w te achte a, kisa pri tikè a pa t gen anndan l. Dèfwa yo konn fè w peye non-show, sa se lè ou pèdi l volontèman, tankou gon bagay ki rive w, ou pa gentan rive èpòt la a lè, ou te pran pann kawotchou, yo fè w peye non-show, yo fè w peye diferencia de tarifa, diferencia de tarifa se kisa l ye? E si w ta achte yon biyè 20 dola, e ou pral chanje vòl la, tankou w ta achte l 10 me pou 20 dola. Epi kounye a la menm nan, ou vle chanje l 15 me, 15 me a vann 22 dola. Enben, 2 dola sa ki vin anplis la, ou pral peye l, se li ki rele diferencia de tarifa, penalite, diferencia de tarifa, non-show, dèfwa ou konn peye yon ti impuesto. Ok? E sa yo rele taks Ayiti a. Sa yo, se nan Copa, gen anpil liy avyon ki te fè l gratis, ki te retire tout bagay sa yo. Men gen liy avyon ki te retire penalite, ki te retire non-show la, ki te fè peye sèlman diferencia de tarifa. Le pourquoi? Liy avyon sa yo te di konsa ke peyi a fèmen, se pa fòt yo, se pa fòt e moun nan tou. Voilà. Ou konprann sa m di w la, yo te fè l peye yon ti bagay, paske se pa fòt yo, se pa t fòt moun nan tou. E dèfwa tou, moun nan konn bezwen yon chanjman nan dat li bezwen l lan, li, dat la tèlman chè, menm si Copa te ba ou l gratis, Copa oblije fè w peye yon ti diferencia de tarifa, paske tarif ou te achte a, sa li gentan fè nenpòt 2 a 3 doub fwa tarif ou te achte a. Egzanp, jou ou te achte a li te 20, enben jou sa ou vin achte a la li vann 120 oubyen li vann 140. E di yo fè w peye yon ti bagay tou piti, yon diferencia de tarifa. Men gen ajans ki te abize, m konn anpil ajans Santiago atè a ki te vrèman abize, bon, lè konsa, bon, se si ke yo nan plafon. Ok. Ok. Lè fini, gon lòt bagay ankò, wi, m pral pale si se te vòl chaltè ke n ap òganize, tankou vòl Ayiti, paske yè, m gon kominike ki soti Chili, telefòn mwen pa rete anpè ditou. Paske kliyan ap mande m kisa k ap pase, èske n ap ka antre, èske n ap ka sòti, èske n ap ka tounen, kisa k ap pase, kisa k ap pase. Enben, m te oblije eksplike yo ke vòl yo te oblije repwograme. Gen yon vòl ki rete, ki toujou ap fèt, wi, gen yon lòt vòl ki a konfime, men gen yon lòt vòl ki repwograme. Poukisa? Paske gen yon kesyon de pèmiso yo mande pandan kwarentèn nan, li fò difisil pou moun jwenn pèmiso sa. E ankò, si se yon vòl ki ap sòti Brezil, ki ap sòti oubyen yon Ayiti Brezil, oubyen yon Ayiti Suriname, oubyen yon Ayiti Giyàn, aktyèlman la, lè yon moun, kòman m te ka di w sa, di w yon vòl konsa repwograme, mwen menm antanke entèlijan, m t ap plis pase nan èpòt Ayiti a, rele yon moun m gen, mande l kisa k ap pase anba, kòman vòl yo ye, èske vòl yo ap sòti, èske vòl yo p ap sòti, kijan sa ye? Bon bagay, bon bagay. Alò, m wè w tou reponn katriyèm kesyon an. Alò, m ap pase dirèkteman a senkyèm e dènye kesyon an. Senkyèm e dènye kesyon, m pa konn kiyès ki ap reponn li, si se Reja oubyen si se Madam Ruth. Kijan yon moun ka rekipere kòb yon biyè li fin achte e nan konbyen tan li ka rekipere kòb sa a? Ban m eseye reponn dabò. Eseye reponn dabò. E sa pral depan de ki biyè l ye. Èske se yon biyè kòmèsyal oubyen se yon biyè nan vòl charter? Ok. Si se yon biyè nan vòl kòmèsyal, depi kòb la te gentan peye, ajans kote w achte l la, l ka fè demann lan pou ou, men li menm li pa gen aksè pou l lonje kòb la ba ou. E pa vre madam? Rekipere, redi sa w di ankò? Sa w di? Si se yon biyè yon moun achte nan yon vòl kòmèsyal, kounye a la moun nan bezwen, li vle, li fè demann devolisyon an, Sa se si li mank pèdi vòl oubyen si li pa vle vwayaje ankò. Ok, si pou yon rezon ou pou yon lòt, li p ap vwayaje ankò, epi li t ap renmen rekipere kòb sa. Rekipere kòb la. Nan yon liy avyon komèsyal. Wi, reponn non. Nan yon liy avyon komèsyal, l ap vini ajans kote l t achte l la oubyen l ap pase nan konpayi avyon an dirèkteman paske avyon an gen biwo nòmalman egzak, lè w pran egzanp Copa, Avianca, Latam, yo tout gen biwo yo isit dirèkteman. Konsa tou li ka pase nan ajans kote l t achte l la pou yo fè demann devolisyon an pou li. Men asireman, I ka jwenn yon premye repons, I ka jwenn yon premye repons, sa depan de konpayi a, apre 90 jou ki egal a 3 mwa. Men quand il s'agit de yon vòl prive, si ke w ap fè yon vòl prive, moun nan fin bay kòb la, kounye a li pa gen opsyon pou l vwayaje ankò, ou poko peye avyon an, ou ka peye avyon an tou. Kounye a la, ou vin jwenn yon lòt moun, ou ranplase li pa li epi kote moun nan te achte a, ou remèt li kòb li. Ok, sa vle di sa pa gen wout pa bwa, pa gen awè nan sa, se ou l peye, ou peye avyon an se swa ou di l w ap ranplase li pa yon lòt moun, ou ba yon ti tan avan oubyen aprè vòl la ou remèt li kòb li. E sa se yon vòl charter. Vòl charter. Ya, men si se yon vòl komèsyal. Se demand lan pou fè nan konpayi a dirèkteman epi an atandan konpayi a remèt ou men ajans kote ou t achte la pa ka konte kòb la pou l remèt ou paske li te gentan voye kòb la ale nan konpayi a. Vwala, se byen. Ok, mwen konprann. Sa vle di mwen menm kesyon sa yo se kesyon yo plis poze m. Alò, ou konnen m pa twò fò nan koze bagay vwayaj paske mwen m plis fò nan foutbòl, ou konprann, paske se jwè foutbòl mwen ye. Ok, ok. Alò, se rezon sa ki fè ke se Reja avèk madam Ruth ke m poze kesyon sa yo, paske se 2 moun sa yo ki fò anpil nan koze bagay vwayaj. Alò, se 2 ti kesyon sa yo m te gen pou nou, si nou gen lòt bagay n ap ajoute, nou kapab di l, paske mwen travay mwen an fini la, paske se kesyon m te vin poze nou. M t ap renmen eksplike Ayisyen yo. Madam, genlè gen yon moun ki poze yon kesyon, ki se Louisène Pierre. Li di kilè w ap reponn mwen menm madam? Louisène repoze kesyon an ankò epi n ap reponn ou. E oubyen Louisène, m gon lis Louisène ki sou WhatsApp mwen la k rele m la, m nan live la m poko ka pran l. I nan live, si se pou sa Louisène, w ap oblije tann. Ban m di nou. Yon moun ki achte yon biyè nan men Copa, ki rantre nan yon ajans ki achte yon biyè nan men Copa. Moun nan vin p ap vwayaje ankò, oubyen moun nan ta vin mouri. Premyèman sa m ap di. Si ke moun nan ta vin mouri, Copa gen yon politik, depi ke moun nan mouri, se pou yo remèt moun nan 100 pou 100 kòb biyè a. Mwen genyen nenpòt 4 kaso nan men Copa, kote ke li sipoze remèt tout moun yo tout kòb la, li pa janm remèt yon goud. Moun sa yo ki parèt nan yon ajans de vwayaj, ou te gen dwa jwenn mwen, ou te gen dwa jwenn mesye sa, ou te gen dwa jwenn nenpòt moun ou achte nan men l. Lè w achte nan men moun nan, moun nan se yon djòb ke li ap fè. Paske tout biznis gen yon bagay yo rele administrasyon. Lè w pran kòb la w lonje ban mwen, kisa mwen menm mwen fè avèk kòb la? Mwen pran kòb la, mwen voye l bay administrasyon. Administrasyon kisa l fè? Li fè transferencia a oubyen jan l peye Copa a, l gen dwa gen fason pa l, paske gen plizyè metòd yon moun kapab peye nan mond lan ke yo mete, administrasyon sa li peye Copa kòb la. Copa kisa l fè li menm, pandan ke l peye Copa kòb la, moun nan li tou emite. Se di ou wè si w sot achte biyè la, ou gen dwa rive lakay ou, ou pran kòd biyè avèk non de famiy ou, ou monte sou paj Copa, w ap wè vòl ou, w ap wè tout bagay ou anndan vòl la. Se di kòb ou a kounye a la li gentan chita anndan Copa. A la minit ke w pèdi vòl, oubyen w mouri, oubyen gon bagay ki pase nan fanmi w, ou pa ka vwayaje ankò, w ap tounen kote m oubyen w tounen kote mesye sa, w di mesye sa, m p ap vwayaje ankò, m vle lajan m back, remèt mwen kòb mwen. Men pa bliye, se yon tikè w te vin achte nan yon liy avyon. Moun ki resevwa w la, se yon moun menm jan avè w ke li ye. Jan w wè w nan yon travay la, se yon travay l ap fè tou. Te mèt se te ajans pa l. Te mèt se te ajans pa l. Se yon travay li ye. Paske se ajans pa l, li pa ka met kòb la nan pòch li, paske kòman l ap fè fè w monte avyon an? Se di ke si o si fòk li kominike avèk avyon an pou l di avyon an, men kòb, e, men kòb, e, entèl ban mwen, pou l kapab vwayaje tèl jou, pou l achte plas ke w vin achte a nan men avyon an. Se di lè w tounen bak kote l ou di ban m lajan m. Pou l jwenn kòb sa, paske tout bagay gen yon bagay yo rele estrikti. Pou l jwenn kòb sa bak, li gen yon solisitid pou l fè. E an fransè sa ye oubyen an espanyòl? Solisitid. Se solisitid pou l fè. On demand. Demand lan, se pa sou papye, ni se pa yon apèl ke l ap fè, se yon email l ap voye ale. Nou menm ajans nan Chili, gen anpil nan nou ki pa genyen e aksè dirèk avèk liy avyon an. Entonces, se avèk yon lòt ajans ki gen dwa pou sa, pou l emite anndan liy avyon, se avèk lòt ajans sa w pase. Kijan w pase al jwenn lòt ajans sa? Ou pran yon email, ou ekri non moun nan, kòd biyè a, nimewo tikè a, tout sa k moun nan te gentan ki te gen, ki te emite anndan avyon an. Ou voye l nan yon email, ou di, tèl moun, mesye sa, li vle kòb li back. Tanpri remèt li kòb li. Sa se travay moun ki te vann ou an. E a la minit ke moun ki te vann ou an, li fè travay sa, travay pa l fini la. Travay li fini la. Li pap ka tann ou vini pou l di w, m pral pase tèl moun. Dayè, pifò liy avyon sa yo, aprè sa k te fin pase nan la w la, yo pa fè sa, pase non moun, pase non moun, met non moun pou moun. Yo pa fè sa ankò. Avianca te bay yon ti espas pou moun te fè sa dènyèman, aprè kowonaviris, aprè lè yo te fèmen an mas la, yo te vin kanpe l. Sa sa vle di? Solisitid sa li fè a, dèfwa, premye repons yo konn ba li, yo konn ba li sou 3 mwa, yo konn ba li sou 2 mwa, yo konn ba li sou 1 mwa. Poukisa? Li voye email la bay IATA, sa ki gen aksè, ajans ki gen aksè pou emite anndan liy avyon an. Ajans sa menm li voye email la bay Copa. Copa li menm, ou konnen ke yo son bwat email li ye, gen anpil anpil mesaj k ap vini, paske pifò ajans moun gen, paske nou tout nan mond lan ap voye mande, e ban m kòb, ban m kòb, ban m kòb, oubyen chanje vòl, fè sesi, fè sela. E kòm chak sa yo gen email pa yo tou. Copa li menm kisa li fè? Copa gen dwa poko janm rive sou mesaj ou a 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa. Lè l resi rive sou li, li gen dwa rive 3 mwa, li di w mwen resevwa solisitid ou a, li an mach kounya. Se di ke solisitid la, li kòmanse, se di ke li antame pwosesis pou li ba w kòb la kounya. Pwosesis bay kòb sa, kisa yo pral etidye ka w la? Poukisa w p ap vwayaje? Poukisa tèl bagay? Kiyès ou ye? Ki nimewo te kòd ou? Yo pral pase l devan plizyè moun. Sa ka rive plizyè mwa avan w jwenn lajan sa oubyen jamè, paske m gen moun ki gen solisitid jamè. Sa k fè m vin a koze sa jodi a, nou menm Ayisyen lè nou achte yon biyè, nou, tèt nou pa la ditou, oubyen èske se paske se kòb nou deyò a nou vin montre ke nou pa konprann. Moun ou achte biyè a, li pa gen okenn rapò, paske li pa avyon an, li pa liy avyon an. Antanke m vann ou yon biyè nan Copa, m pa Copa. M vann ou yon biyè nan Avianca, mwen pa Avianca, m p ap travay nan Avianca. M ap travay nan yon ajans. M vann ou yon biyè nan American Airlines, m pa American Airlines. Mwen se yon moun ki nan yon pòs ki vann yon bagay. M te gen dwa vann nenpòt sa li a, sa pral depann de travay m te ye a. Paske, gon kesyon, gon bagay yo rele vandez. Tankou si w Falabella, ou te gen dwa ap vann rad, ou te gen dwa ap vann soulye nan reyon soulye w ye. Se di m nan yon reyon pou m vann ou tikè, mwen vann ou yon tikè. Madam Wid gen yon kesyon pou ou wi. Ki posiblite ki genyen pou yon moun soti New York pou l vin vizite Chili silvouplè? M konn fè moun, m konn vann tikè de New York a Chili wi. Kounye a di ki posiblite ki genyen. Posiblite ki genyen, moun nan gen dwa ameriken oubyen li gen rezidans epi li achte tikè l li vini. Depi ke moun nan gen bagay sa yo, li gen aksè avèk peyi Chili. M pa konnen si yon Ayisyen ki gen viza Ayisyen gen aksè avèk peyi Chili, sa m pa twò byen enbi de li. Men m konnen ke si l gen rezidans oubyen si l ameriken, li kapab rantre vin wè fanmi l. M gen plizyè ti granmoun ki toujou ap rantre vin wè pitit yo isit. Ok, kounye a la, èske li ap kapab rantre pandan peryòd yo fèmen fwontyè lan oubyen l ap tann ke yo reouvri fwontyè lan? M t ap ba li, m t ap di l prefere li tann ke yo releve kwalentèn la. Ban m reponn yon kesyon pou Simon Winslow. Simon Winslow di mwen te achte yon biyè nan REHA, mwen te al Ayiti, mwen gen yon difikilte m pa t ka retounen nan jou vwayaj nan jou vwayaj te pwograme a. Lè m rele, yo di m fòk se yon bò biyè pou m reachte. Men si w t achte nan REHA, ki moun pou y ta ye? Se avè m pou w ta pale! Pa gen moun nan nou menm. Gen yon pwoblèm ki vin poze. Akoz nou fè piblisite, gen vòl k ap fèt nan menm dat avè nou, gen moun k achte biyè lòt kote, li di èske se REHA? Moun nan bezwen vann, moun nan di wi. Kounye a w achte tikè. Paske m gen moun ki voye plizyè foto tikè ban mwen. Ou pa rekonèt yo an pèt an pèti. Ajans yo. Sa vle di i ka rankontre ka sa. Men nou menm lè moun nan ale nan vòl pa nou, lè ke y bloke Ayiti, swa l rate vòl, swa pou tès PCR, Yo di w pou achte yon lòt bò tikè. Nou repwograme l pou ou. Non, sa pa janm rive nan RJA. Pou nou fè yon moun. Pou nou fè moun achte yon lòt bò tikè, sa pa fèt. Tikè a pa pèdi. Non. Ou rate vòl, ou kapab peye yon penalite sou tikè a pou revwayaje. Ou pa ka achte yon lòt tikè, mezanmi, qu'est-ce que ça veut dire si w ta achte ale retou Winslow? Ou t ap gentan wè ke sa pa fèt. Bon bagay. Alò, dènye sa mwen ap di, pou mwen kapab fin pale, nou gen 200, non. Ou pa pale ankò, e bon, tout enfòmasyon te vin bay moun yo jodi a. Nou gen 205 moun la ki ap gade nou. Alò, m ta renmen konnen poukisa 5 ti konsèy pou Ayisyen, li pa ka gen kantite moun li bezwen an. Alò, 205 moun sa yo ki ap gade nou la, al abone a chanèl YouTube 5 ti konsèy pou Ayisyen. Paske se sur ke nou fin abone a chanèl Reja, alò kounye a nou kapab abone a 5 ti konsèy pou Ayisyen. Ok. Moun ki te poze kesyon an, i di li pa gen rezidans pandan peryòd la, kijan pou l fè? Sa se moun New York la. Li pa gen rezidans. Li pa gen rezidans, èd la. Sa vle di e sou viza l genyen. Fòk se rele pou m ta rele poze kesyon an pou li, m pa vrèman, m pa ka, mwen menm depi m pa konn yon bagay m di m pa konnen l. M pa pral di w m konnen l. Fòk m ta poze kesyon an, èske avèk viza, poukisa, paske m gen yon Ayisyen ki genyen viza Etazini, l ap vwayaje, l t achte yon biyè pou l pase pou l antre Ayiti dirèk, men l ap fè eskal Miami. Lè l rive Miami, yo voye l tounen, yo di l konsa ke se sèlman Ayiti l ka sòti, òk fòk so PDI kote li ye a la te ba l yon papye, yo voye malere a tounen, malere a te oblije achte yon lòt biyè pou l pase pa Sendomeng pou l antre Ayiti. Se di ke bagay yo yon ti jan konplike. Depi m pa konn yon bagay w ap wè m kanpe m di w m pa konnen l. Oubyen m pa genyen l tou m ap di w m pa genyen l. M pa ka di w anyen, m kapab sèlman chèche enfòmasyon. Men m konn fè moun soti Etazini, men se moun ki nan, ki ameriken oubyen moun ki gen rezidans, rantre isi Chili vin wè pitit yo, vin fè sesi, vin fè sela. Ok, gen James Sercan e Liberus ki mande silvouplè èske vòl le 6 la ap toujou fèt? Reponn madanm Wid. Non, nou ranvwaye vòl le 6 la akoz de permiso a paske kwalentena li kontinye. Yon avyon pote 186 moun, gen dwa 40 oubyen 20 oubyen 25 oubyen 60 gen dwa jwenn permiso a e rès moun yo. Pou m ale pi lwen, m pap di nou ranvwaye vòl la. Leta Chili Leta Chili ya li, paske yo di konsa etranje pa sòti. Nou gen volonte pou nou fè l. Ya, Sky tou liy avyon an disponib. Sky disponib pou l fèt. Men la rezon le fè ke yo pwolonje konfinman an, e se si yo mande pou moun nan gen yon sètifi, yon permiso de viaje, si ke fòk li gen yon prèv pou l bay. 2 jou avan dat vòl la, fò l fè demann nan. Fò l fè demann nan, e se si gen moun ki fè demann nan, yo rechasa demann nan, oubyen yo refize l. Ban m di nou. Kòman avyon sa pwale, pandan se tan 186 moun, prenons l'exemple, 150 ki ta achte tikè pou ale, epi tout 150 sa nou fè demann permiso de viaje pou yo, yo reponn 80, kisa nou pral fè ak lòt 70 la? E yo pa vle pèsonn tounen. Imajine w fin di m. E se si si avyon ale fò l retounen Chili a vid. Yo pa vle, fò l retounen Chili a vid, yo pa vle vin ak pèsonn moun. Lè fini ale a, ou pap ka jwenn pèmiso a vrèman. Paske dènyèman m sa kon pèmiso konsa pou yon moun, m voye prèv, m voye foto kote matant li mouri, se li menm ki te pitit matant li, m voye yon pil bagay bay, yo pa bay li. M voye email, m voye email epi m revoye bagay yo nan email la ankò yo pa ba li. Yo di m rechazado, rechazado, rechazado. Sa vle di m swete ke. Se di ke l ap yon ti jan difisil pou ou wè ou nan èpòt, ou nan liy ak tout moun, ou achte biyè menm jan ak tout moun, enpe ale epi enpe rete tounen lakay peye taksi pou granmesi, epi ou pa konn ki lè w tou w ap ka tounen paske yo pa vle, avyon pa vle tounen avèk moun akoz de jan PDI vin ye a la. E sesi pa vle vin avèk moun nan se youn, si w ap vini avan ke w antre nan peyi a fò w gentan fè On rezèvasyon otèl, e on bon tès ya, pou al fè kwalentena, sa poko janm anyen. Si ke w se yon moun ki gen temporalidad ou deyò peyi a, non sèlman fè rezèvasyon dotèl, non, si w antre tout, tout jou w ap fè nan otèl yo se ou k ap peye l. Si sa, si se sèl si rezidan sèlman yo peye otèl pou yo. Egzakteman. E se si otèl la, i tarife de, mwen, valè minimòm li se 450 mil peso jiska 490. Ya. Sa vle di si ou menm ou deyò ou vini, non sèlman y ap voye w nan otèl, e se konsa tou w ap peye l. M fè yon rezèvasyon pou li pou l te vini paske talè li te tèlman anvi vini. Men se ok nan ki otèl li Antonia mande kilè n ap rekòmanse vòl yo. N ap repwograme vòl la apati de 15 jen. Dakò Antonia, 15 jen. Ibis Noël. 12, 12 jen m kwè. 12 jen. 11, 11 ou 12. 11 ou 12. A la minit ke yo ouvè aprè menm kote a n ap balanse, n ap pati. Bon nou te panse yo ta pral ouvè la, Madam wi, kesyon pou ou. Ki kalite dokiman yon moun Ayiti ap bezwen pou l vwayaje antre Chili si l poko gen okenn papye nan men li? Ban m reponn kesyon sa pou madam Ruth. Ou poze l kesyon epi ou ap reponn li? Non, yo, m li kesyon an pou li men m ap reponn. Ok, bon bagay. Nòmalman, si yon moun Ayiti, ou poko vin Chili menm, premye bagay la fò w gen yon paran. Lè m di yon paran, yon fanmi w Chili. Sa se klè. Si w pa gen fanmi w Chili, ou pa menm bezwen fè demand sa. Sa se si ou bezwen viza familyal. Men si ke se viza etidyan ke ou bezwen, ou sipoze fini lekòl ou Ayiti, sa vle di fè filo. E answit, tout dokiman ki nan men ou yo, fò ou legalize. Fò ou pase nan pakèt ministè, ministè zafè etranjè, ministè touris, ministè zafè enteryè, men ministè ke se djoke ladan. Men nòmalman, pou viza familyal la, fòk ou gen yon moun ki Chili, e moun ki Chili a fòk li gen rezidans. E fòk li ap travay. Fòk li ap travay. Fòk li gen sètifika e FONASA, fòk li gen AFP. Epi tou, lè moun sa bezwen fè yon lèt pou ou, l ap al fè l nan notè. Fòk li ka voye foto paspò l, premye paj kote ki gen foto l la. Fò l ka voye foto rezidans lan retwo vèso. Fò l ka voye foto premye viza li te pran Chili a. Epi rès dokiman yo moun nan prale anba nan anbasad la oubyen nan OIM pou yo bay rès rekisito yo epi pou l ka fè demand viza pou l vini Chili. Bon bagay, bon bagay. M ka reponn yon kòmantè yon moun anba live la tou? Sonje ou pap reponn kòmantè? Non, m ap reponn yon sèl grenn sa sèlman pou m kapab ede moun yo konprann. Ose Gladson, ou vwayaje avè m deja e kliyan m ou ye, m konn sa. Ou mèt e kliyan m ou ye. W ap bezwen achte lòt tikè, ou pa gen lòt kote ou pral achte l, w ap vin pran nan men Ruth, ou mèt leve kò w frape atè. Pwoblèm ki gen Ose Watson, mwen gen 3 telefòn. Ou konnen se koze vwayaj ajans, mwen gen anpil mesaj, mwen gen anpil moun k ap rele m. Lè w voye yon mesaj ban mwen, letan pou m reponn oubyen si m nan yon apèl m pral reponn li, tèlman gen moun gentan ekri m, li gentan desann jis anba. Si m pa bezwen yon bagay anba, m p ap kapab wè mesaj ou a. E menm si m wè l, m ka di m pral reponn ou kounye a, gentan gen yon moun ki rele m sou telefòn mwen oubyen sou yon lòt telefòn. E mwen menm tou fòk m gen yon ti tan pou m viv. E sa k fè li difisil pou jwenn mwen, men yo jwenn mwen. Se sur e sèten yo jwenn mwen. Lè w pa ka jwenn mwen, m ap ba yon lòt moun sèvis. Paske defwa m konn gen moun ki kanpe airport, m konn gen moun ki bloke, m konn gen moun tès bloke, m konn gen moun Abianca pa mete pye, m konn gen moun lòt liy avyon pase, Jelsmart ki bezwen checking. Entonces, se sur e sèten, gen anpil moun. E m pa vann sèlman nasyon ayisyen, mwen vann prèske tout nasyon. M gen anpil moun ki pral Ekwatè, m gen fanmi ki konn ap vwayaje, m gen otèl, lè yo rive nan otèl, otèl poko prè, chanm poko pwòp, fò si sela. Se di tout sa yo, se mwen menm ki pou depane moun nan nenpòt kote l ap vwayaje nan mond lan. Entonces, sa ap yon ti jan difisil pou jwenn mwen osi. Wa eskize m si w pa ka jwenn mwen tankou lè w rele m, tankou lè m jan mesye Nerva rele m, plaw, m reponn. Wa eskize m pou sa. Pero l ap yon ti jan difisil. Vwala frè m. Ann ale, avan nou ale pi lwen, n ap salye Sherline Atis, n ap salye Wadson Etienne, epi Pierre, Pierre Gérald. Pierre Gérald ou ka mouri wi nèg. Paske si w di pou madam Ruth fè ti renmen avè w ou ka mouri. Apre sa, nou salye Wadson Etienne, nou salye Jean Bibi, e answit Jean Mondestin Rosana. Jean Mondestin Rosana di, Eske sim chili m poste ak pelmiso ak m poste ak pelmiso a yo banm nan eske mwen ka achte yon tikè ale retou wi ou kapab men premye bagay pou met nan tèt ou ou sipoze jwenn premye repons dabò toutotan ou poko jwenn premye repons ou pa dwe ou kapab wi men l pi nòmal ou plis an sekirite pou w kite peyi avèk pelmiso a men avan ke w ale fò w verifye eske pelmiso a si yo te ba ou se pat pou 3 mwa eske se pou 6 mwa si se nan 3 mwa l ye ou ka pase nan PDU fè yo ba w yon lòt epi w ap gen aksè pou soti avan 3 mwa sa pou w retounen nan peyi chili men nòmalman depi w gentan jwenn premye repons ou poste pou rezidans ou ka soti ou antre chili alèz. Bon bagay. Dènye kesyon, gen yon anpil moun ki renmen di y ap kite Chili definitivman, tankou yo pa yo pap yo pap annafè avèk koze bay Chili an. Alò, yon moun ki vle kite Chili definitivman, se ki konsèy nou gen pou moun sa yo? E konsèy nou gen pou moun sa, men avan nou avanse gen yon moun ki di nou pa janm salye l. Nou salye John Key Production. John Key nou salye w paske nou ap fè jalouzi. Konsèy nou ka ba moun sa. Posiblite ki vin genyen kounya, Lavi pap di w. Pase m konnen m gen yon zanmi m ki te pri nan kò m ki pat kòb li pat konplè, li di m ede l, m sipòte l, m achte yon tikè m voye l ale. Misye rive Ayiti pou 28 fevriye, pou 27 fevriye, avan mas li di m l anvi retounen. Pandansetan, li soti avèk yon temporalè, se Montan li te peye, li pa gen aksè pou l retounen ankò. Konsèy m ka bay yon moun, ou wè jodi ou pa konn demen. Ou konn kote ou prale men ou pa konn kote w ap rive. Ou ka gen yon anvi, yon foli, ou desann Ayiti, ou ka rive sa w te panse a se pa sa l ye. Yonn nan bagay ki favorab, menm si nan memwa w, nan lespri w, tout ou menm, ou konnen w p ap retounen Chili, men avan w kite peyi a, bat pou w fè yon prórroga de visa ki ap valide pou 6 mwa. Si avan 6 mwa sa, ide w pa di w rete, w ap gen aksè pou w retounen sou li. Ok, ok, bon bagay. Bèl konsèy. Mèsi Reja. Mèsi Ruth. Mèsi tout moun ki ap gade. Bon mwen menm, m kòmanse grangou la. M pral gade mwen si m jwenn yon ti bagay m mete nan vant la. Gen kesyon toujou wi. Kesyon an depi se manje li ap ban mwen la. Ok, nou ap pran ti mizik. Talè. Ok. Jean Baptiste, Jean Baptiste Wedzer. Wedzer di bonswa, mwen gen rezidans Chili, men paspò mwen gen pou l ekspire le 18 desanm. Eske mwen ka achte yon biyè nan mwa jwen pou m ale Ayiti? Wi, ou kapab. Li te ka menm al an desanm menm si l vle. Li pral avèk permiso, lè l rive anba l fè paspò l epi l tounen monte. Li retounen monte. Sa pa pwoblèm. Men la grande question, l ap prale an mwa jwen. Men li pap ka retounen sou menm paspò l ale a. Non, li ap oblije renouvle. Avan ou vini fò w renouvle l yon paspò tou nèf. Alò, ou tande, paspò pral ekspire, ou ka desann. Men lè w ap remoute, ou Menm si paspò a ekspire, li ka desann. Nou salye Telemaque Jeanty. Jeanty nou salye w tou. E Michel Laurent, Michel Laurent poze yon kesyon la. E Mesye Nèf va reponn kesyon sa. Sa l di? Konbyen pri tikè a ye? Ok, avan menm ke m reponn kesyon an, m ap salye yon moun la ki apèn di m li branche, li abone a chanèl YouTube mwen an ki se 5 ti konsèy pou Ayisyen. Alò, felisitasyon. E nou tou mande a 193 moun sa k ap gade a, fè menm ti bagay la. Al abone avèk chanèl 5 ti konsèy pou Ayisyen. 5 ti konsèy pou Ayisyen. Epi w ap wè menm vizaj la epi menm staff la. Ok. Ok, pri tikè a se kisa l ye? Nou wè 2 nimewo telefòn nou wè ki ekri sou live la, nou kapab rele, epi nou ap di nou bezwen yon tikè, epi nou ap vann ou tikè a. Alò, li yon ti kras difisil pou nou, oubyen li yon ti kras enkomòd pou nou, pou nou ta bay pri tikè a konsa sou live la. Paske gen plizyè ajans ki ap vann pou nou. Ou konnen lè gen yon ajans ki ap vann pou ou, ou vann li biyè a a yon pri pou l kapab fè ti kòb pa l la. Alò, ou p ap ka bay ajans lan biyè a avèk yon pri, epi pou bay yon grenn moun k ap vin achte l a menm pri a. Sa li pa lojik. Paske ou dwe vann a menm pri ke ajans lan vann nan. Paske gen ajans ki vann li a yon pri, konsa tou gen ki vann li a yon ti kras pi wo. Alò, m pa konn ki pri ajans, tout ajans ke nou bay yo vann biyè a. Se rezon sa ki fè ke m p ap kapab di pri an sur les zones konsa. Alò, nan 2 nimewo nou wè yo, nou kapab rele pou nou kapab mande pri an, nou ap kapab di w konbyen biyè al vann. M swete ke m reponn a kesyon an la. Watson Etienne di eskize l se kounya l vini, li pa t la l t al travay. Mwen ban pote yon ti konsèy. Mwen gen yon bagay m vle di tout moun ki nan live la. Nimewo telefòn yo se nimewo nou tout ki la yo ye. Gen moun lè ke yo bezwen yon enfòmasyon, premyèman moun nan sèlman rete konsa li di w salut. L ap tann ou reponn li avan pou l poze kesyon. Dezòmè, sa k enpòtan, m bezwen yon biyè, ki pri l? Ya! Vini dirèk pou yo reponn ou dirèk. Ban m dat ou prale a. Sa sèlman m te gen bezwen. Egzakto. Dezyèmman, lè moun nan parèt. Aplodon, aplodon. Aplodon, aplodon. Dezyèmman, pou moun ki bezwen tikè Sendomeng, Chili, Chili, Sendomeng yo. Moun nan sèlman rele w li mande w kilè w ap gen vwayaj pou Sendomeng. Kesyon sa pa bon. Se pou di m bezwen ale Sendomeng, Chili. M prale tèl dat, m ap tounen tèl dat. Oubyen m ap pran yon sèl bò biyè pou tèl dat. Lè sa m ap fè yon sèl rechèch m ba w repons lan dirèkteman. E moun k ap voye voice yo tou por favor. Mezanmi voice yo twò long. M ap ta kite m fon ti pale. Madam Ruth, kòman w ye? Kòman fanmi an ye? Kòman tout moun ye? Ou anfòm? Ya, m pa bezwen, m pa gen pwoblèm sa yo non. Kòman w ye? Fini. Paske mwen menm, m gen plizyè lòt moun. E sa k fè y ap di konsa ke m pa ka pran apèl, m pa pran apèl, m pa pran apèl. Paske lè m pran tout tan sa m ap tande sèl grenn voice ou a. Moun nan gentan nenpòt sou yon minit li poko di w sa l gen bezwen an. Wi, m te rele w avanyè, m te ekri w mesaj, m pa t jwenn ou. Mezanmi, m pa, m pa, bon, lè y ap di m wè kiyès, m p ap janm wè kiyès paske m gen dèyè dè milye de moun, m p ap janm wè kiyès. Se yon bagay ki enposib. Yo konn ap pale, ou wè kiyès, m di w pa bezwen di m kiyès, m p ap wè kiyès, m p ap janm wè kiyès. E pati pa m p ap janm wè kiyès, paske m p ap janm wè vrèman. Brutus Mezanmi, souple. Aristide. Souple, voice yo. Fè yo pi kout. Bonsoir, mwen bezwen yon biyè pou m al tèl kote, tèl dat, tèl dat. Senp, dirèk, senp. Madam, mwen gon biyè m bezwen chanjman l. Madam, mwen gon biyè m Sendomeng e m bezwen chanjman li. Oubyen m t ap bezwen voye l non non dat ki pi lwen. Bon bagay. M gen tèl pwoblèm. Paske moun nan pa gen sèl ou menm pou l tande l, gen plizyè lòt moun menm jan avè w ki gen menm pwoblèm avè w oubyen ki gen pwoblèm ki pire. Bon bagay. Deja? Wi, apre sa, kiyès ki sot poze yon kesyon la? Brutus. Wi, Brutus, ou mande konbyen tan yon moun ka fè avèk yon pèlmiso si li ale Ayiti. E nòmalman se pèlmiso ki nan men w lan k ap di w konbyen tan ou ka fè. Èske yo ba w li pou 6 mwa? Èske yo ba w li pou 3 mwa? Nòmalman si yo ba w li pou 3 mwa, depi sou 180, depi sou 100, depi sou 89 jou a, ou ta sipoze retounen paske pa kite 90 jou a pou w deyò. Si yo ba w li pou 180 jou tou, depi sou 179 jou a ou ta sipoze retounen. Paske imedyatman 6 mwa pou w deyò, se pou w deyò. Sa vle di avan dat menm yo di w ap ka fè deyò a, ou sipoze gentan andedan. Bon bagay. Kòm nou te pwomèt mwen ke nou pa t ap rete twòp sou live lan, se sa k fè m te M gon moun ki poze yon kesyon la, li di si li gen yon biyè, Kesyon yo bèl jodi a. Si li gen yon biyè li achte nan pou le 6, e kanè l manke 2 mwa pou l fini, èske y ap remèt li kòb la? Èske y ap remèt li kòb biyè a? Paske si kanè l manke 2 mwa pou l fini. Tankou si l p ap vwayaje. Ya, si l p ap vwayaje ankò. Sa, li pa depann de nou menm ke kanè a li ap fini an. Li pa depann de liy avyon, li pa depann de fème peyi a. Si se nan men nou achte dirèkteman, si se vòl pa nou, ekri nou pou nou konnen ki ti solisyon nou ap ka pote. Èske n ap remèt ou kòb la oubyen kisa w ap fè? Paske sa pral depann de ou menm. Sa pa depann de nou menm. Oubyen èske si ap gon vòl an jwen, èske w ap toujou itilize opòtinite pou w ale nan jwen pou w fè 2 ou 3 semèn paske gen plizyè vòl. Ou ka ale avè nou tounen avèk yon lòt vòl. Sa pral depann de ou menm. Vwala. E mwen ap tou fè moun sa konnen tou, e repons madam Ruth ba ou an, li pa nesesèman bezwen repons tout lòt ajans yo. Paske madam Ruth li gen ajans pa l, li konn politik ajans pa l la, li reponn ou selon ajans pa l la. Sa se si se nan men nou ou te achte. Vwala, sa li pa enplike lòt ajans yo. M pa vle lè yon moun vin anba live la poutèt ou te fè yon move eksperyans nan yon ajans, ah ajans vòlè, non. Se pa, m pa di w tout moun pa menm non, tout moun pa gen menm, e kòman m te ka di sa, menm administrasyon, tout moun pa administre menm jan. Epi chak kote gen lwa pa yo, gen règ pa yo ki sipoze respekte. Chak moun gen règ pa yo, gen lwa pa yo. Ok, Yvon Descollines di konsa mwen se Yvon Descollines, map tande nou depi Chili, mwen bezwen yon tikè achte. Desann pi ba Yvon Descollines, wap wè gen yon zanmi ki se Johnky Production ki mete yon nimewo telefòn, ou mèt ekri sou WhatsApp wap jwenn li. Pou nou reponn avèk kesyon AJS, Chwèl AJS, mwen bezwen vwayaje men paspò mwen fin. Men paspò mwen fini. Mwen renouvle li mwen poko jwenn li e mwen anvi ale eske m ka ale wi wap ka ale men av wi wi ak paspò fini an lap ka ale men avan l ale li gen kote pou l pase pou l al pran yon otorizasyon kòman m te ka di sa yon otorizasyon de sòtir. Ya. Ok kounya kòman l pral fè vini? Lè li rive anba Ayiti li ka fè al pran paspò a pou li. Non li pap fè lòt paspò. Lap fè yo pran menm paspò a pou li paske li gentan kouche paspò a. Non, yo pap ba li l. Yo pap ba li, li di si yo se Chili pou yo ba li. Si yo se Chili pou yo ba li. Enben entonces li pap ka vwayaje. Non li ka vwayaje, ou pa konn ki ijans. Kounya Kòman lap fè tounen? Non lap fè yon lòt paspò Ayiti. Non, yo pral gen 2 paspò anndan anbasad la kounya l pral bay pwoblèm. Non lè li rive anba lap eksplike rezon an, yap soti l sou menm nan bay. Men kòb li te peye isit la li pap ka jwenn li sou li. Ah, li pap jwenn kòb. Lap peye yon lòt kòb Ayiti, yap bay yon lòt paspò. Sou menm kòd la. Eskize, e, sa ou di a se ou pale an konesans de koz? De koz oubyen se laverite oubyen se gen moun ki viv eksperyans sa deja? Talè, men rezon an. Paspò l fini. Li gen obligasyon pou l ale. Li kouche yon paspò yo poko ba li l. Sa vle di Chili la. Sa vle di l ap ka peye 20 dola ameriken pou yo ba yon otorizasyon pou l sòti. Pou l ale, ya. Nou pa gen pwoblèm a sa. Men nòmalman, san paspò nèf la, li pap ka retounen. Yes. Lefètke l deja gen paspò ki sou sistèm nan y ap fè pou li Ayiti, li fè l Chili, li pa Chili. Sa l fè Chili a yo pap ka remèt li l Ayiti. L ap peye yon kòb pou l fè an Ayiti. Oubyen l ap peye, oubyen oubyen l ap peye yon. Y ap wè l sou sistèm nan, y ap rale l pou li. Men se pa sou menm kòb Chili a. Li pa pral fè yon lòt, l ap peye rale l. Non men li vin devni yon lòt, paske se yon lòt kòb l ap peye. Ah ok, sa vle di li pap ka sèvi avèk kòb li te peye Chili an. Etan Ayiti. Ah, l ap annik rale l Ayiti. Exactement. Ah ok, ahora entiendo. Ok. M swete ke ou satisfè a repons lan. Alò, nou reponn selon ti konesans nou. E Joseph Prétentieux w ap ka jwenn nou tou pre tou tren Mapocho a ki se Puente Calicanto. Kadje nou ladann nan, kadje a rele Bandela 835 B, w ap wè nou tou kole ansanm avèk yon farmacia. E ou te reponn kesyon Sherline Atis la ki te bezwen rantre pitit li a? E non, m pa sonje kesyon sa. Paske yo poze m kesyon sa anpil anpil nan Messenger. Madam, kòman m ka fè pou m antre yon timoun mwen gen Ayiti? Pou moun nan antre yon timoun nòmalman, fò timoun nan gen viza. Wi, men kòman l ap fè al fè demann viza? Li pral fè demann lan OIM, li pral fè demann lan reyinifikasyon familyal. E aktyèlman la fòk li genyen rezidans, si l pa gen rezidans, li pap ka fè. Ok, sa vle di, ok, mwen ap viv la, m gen yon timoun ki Ayiti, pou mwen pran timoun nan Ayiti, nòmalman ou menm fò w gen rezidans. Premye sa mwen gen bezwen se rezidans. Rezidans. Dezyèm sa m gen bezwen fò m ap travay, fò m gen 12 enpozisyon peye. Fò w gen enpozisyon peye. Ok, twazyèm sa m ap gen bezwen se kisa? Fò w ale nan notè pou al fè yon lèt. Ok, katriyèm sa m ap bezwen e kisa? Fò w fè foto paspò, e kote foto ye a, foto kanè w de bò, foto rezidans ou, foto premye kote yo te ba w viza Chili a voye w ale. E senkyèm bagay m ap bezwen kisa? Senkyèm bagay la li menm ki Ayiti li prale nan OIM pou yo di men kisa l ap bezwen epi lajan l pou l depoze dosye a. Konbyen kòb sa li koute konsa Ayiti an? E nan premye tan li te 25 dola plis 75 dola, yonn pou OIM, yonn pou anbasad la. Sa pou anbasad la, 75 dola pou anbasad la? Bon, m pa ka fè diferans la, men se konsa li te ye. 75 dola pou anbasad la. Se yonn pran 25, yonn pran 75. Ki setyèm bagay li ap gen bezwen? Setyèm bagay l ap gen bezwen, l ap bezwen sante sèlman pou li ka fè deplasman pou l ale. Pou l tann. E ok, paske gen anpil moun ka fè reyinifikasyon familyal, yo toujou vin achte biyè nan men nou, pou yo voye biyè a bay. Non, non, sa se lè yo, lè viza a kòmanse bon. Anbasad la ap rele l, l ap di l pote tikè a vini. Kounye a w ap wè moun nan tcheke w, epi ou fè tikè a pou li, kounye a la menm nan pou l bay tikè, epi pou yo bay timoun nan viza, epi lè sa moun nan pral di w men ki dat li vle timoun nan vwayaje de verdad. Pa gen pwoblèm. Sa vle di. Paske avan yo ba ou viza kounye a fòk gen tikè a ki di men ki lè w ap vwayaje, men ki lè timoun nan ap vwayaje. Ok, sa vle di se jan de live sa yo ke nou bezwen, se pa live kote fanm ap met gason deyò. Non James, James Saint Julien, nou pa di OIM ouvri, nou reponn kesyon selon, nou bay repons selon kesyon yo poze a, nou pa di OIM ouvri la. Se pwoblèm nan sa, ou tande, ou te gentan di OIM ouvè wi. Alò, m felisite nou pou live sa yo ke nou ap fè a, paske nou wè sè dènye tan se buzz sèlman ki ap mache sou Facebook la. Buzz yo mache vre wi baz. Kote ke fanm ap met nèg deyò. Gen yon mesye ki di lap swiv nou depi Sendomeng. Felisitasyon. Bravo. Alò. E nou gen yon bagay nou tap renmen pale ankò paske nou genyen vòl ke nou fè de Ayiti, ki sòti Ayiti, ki rantre e Suriname oubyen ki rantre Ayiti, Brezil, men se pou moun ki genyen viza, ok. Men nou genyen youn nan vòl sa yo ke anpil kliyan ladan yo ap tann ki Ayiti ap bay pwoblèm kounye a la nan moman an. Entonces, nou konnen ke nou gen bezwen kite Ayiti, pa vre? Sa se sur et certain. Paske gen anpil moun. Paske lè w tande pou yo pran yon avyon, plen yon avyon, se pa ni yon moun, ni de moun, ni twa moun, ni kat moun, ni senk moun ki plen, se dè e dè moun ki plen. Entonces, gen anpil moun anba li a ki ap soufri, ki peye vòl yo depi syè, ke yo ap repwograme, repwograme, repwograme. Dèfwa se erè administrasyon e vòl la, dèfwa se erè e peyi Dayiti. Tout sa yo melanje ki fè moun yo rete sou wait. E bagay la pa bon anba paske gon ensekirite ki fò anba. Moun yo anvi kite peyi a avèk yon fòs e Sendomeng pa gen viza. Alò, n ap di tout moun ki ap tann yo, tout moun ki sou wait yo, w ap tande, w ap pale, w ap pale. E pou m fè yon klarifikasyon pou Reginald Laurent. Reginald Laurent di fò nou presize mo n ap di yo paske gen rezidans temporaria, gen rezidans. Nou pa fè diferans de rezidans la. Nòmalman temporaria se yon rezidans li ye. Men genyen etap temporaria pa ka franchi. Paske Chili la genyen dokiman pou fè si w pa gen, genyen kèk pwosesis pou fè si w pa gen rezidans ou p ap kapab. Se di w kanpe m nan sa m ap di a vrèman. Non pou klarifye l. Ou kapab fè diferans ant temporaria 5 an e 1 an. Li lojik, paske, men ban m di w, ban mwen klarifye yon lòt bagay pou li. Lè w di rezidans ayisyen an, li, ayisyen ki ap viv Chili an, li tou konnen ke se rezidans 5 an oubyen rezidans definitif lan. Lè w di kanè, li tou konnen se rezidans 1 an. Alò, ou pa bezwen al di rezidans 1 an, oubyen rezidans definitif, oubyen rezidans temporaria, oubyen rezidans definitif. Ayisyen an p ap konprann. W ap di kanè. Depi w di kanè, l konn se sa 1 an. Depi w di rezidans, se sa ki 5 an. Men nòmalman toule de se rezidans. Alò, vwala, gen rezidans temporaria, jan l di an, gen rezidans definitif. Se pa tout moun ki ap konprann li, baz. Alò, depi nou di kanè, yo gentan konnen se sa k pou 1 an. Depi nou di rezidans, se sa ki pou 5 an. Egzakteman. Ok. Yeah. Pou ou pa panse sa avèk moun moun ki sòt twòp pale. Yo poze kesyon sa anpil, si nou pa gen vòl Chili, Guatemala. Mwen menm pèsonèlman, m di non m pa gen vòl Chili Guatemala. Non, e si se si moun pa ka sot Chili pou al Guatemala. Ni m pa gen vòl Chili Honduras. Yo mande m sa anpil, m pa gen 2 vòl sa yo, m pa gen yo. Le poukwa, dèfwa kote nou fè eskal la, yo konn ap mande viza. E pa gen liy avyon ki vle ale. Se sèlman Avianca nou ka monte Copa ale wi, fòk nou ta gen viza Copa, e Panama. Kilè n pral gen viza Panama? Yo pral mande nou anpil papye ke nou pa gen. Majorite nou ki vle ale, dèfwa nou pap travay, dèfwa nou pa gen nonb de enpozisyon peye, dèfwa nou pa gen, paske pou fè yon demand viza nan peyi isit, pou nenpòt peyi li a, yo mande w menm rekisitos yo. Ke l te Brezil, ke l te Lafrans, ke l te Lagrès, ke l te nenpòt kote w prale a, yo mande w menm rekisitos yo, menm bagay yo yo mande w. Entonces nan ka sa, mwen pa genyen ni Guatemala, ni Honduras. Ok, bon bagay. E mwen apèn sonje yon bagay la, e sak fè m fè yon ti souri an. Bon, m gade kèk kòmantè. E Nou salye Nadège Dolcé tou wi. Bon bagay. Rezon ki fè m pa fache ankò sou koze bagay vye kòmantè ayisyen yo fè an, se paske m t ap swiv yon live Cristiano Ronaldo t ap fè, epi gon ayisyen ki fè yon kòmantè, li di, Yo, Ronaldo menn, ou pa wè kisa Jovenel fè a peyi a? Alò, gen yon kliyan ki mande m, gon moun ki mande m, e ban m pri viza Brezil la. 60 dola. Isit, yo pa vann viza Brezil la. Yo fè solisitid viza Brezil la isit. Ou solisite viza. Men isit nou pa, yo pa, m pa, rakèt jan li ye lòt kote yo, li pa isit. Se di ke ou vini, m kapab di w, men ki pyès w ap gen bezwen, men ki sa w ap gen bezwen pou w al depoze nan anbasad la. Aktyèlman la m kwè yo fè l an liy, menm viza lè y ap ba li, m kwè sèlman pase w pase mete l. Men, yo pa vann li isit, nou pa gen pri pou viza Brezil. M pa konn lè w ap di viza Brezil la, èske se viza Ayiti Brezil oubyen èske se viza Chili Brezil? Gen yon bagay tou Nou pa gen, nou pa gen viza sa. M pa gen kontak la, m pa gen viza sa. Pou moun ki gen posibilite k ap tande live la nan lè sa, gen yon ti klarifikasyon m vle pote pou tout moun sa yo. Nòmalman, nan yon sèten tan pase, Chili te ouvri avèk 1000 dola kòb pòch ou antre san rezidans, san viza, san anyen. Men depi eleksyon te fin fèt 2017, prezidan Piñera te pran pouvwa, m rete kwè dènye vòl ki te antre ilegal Chili, se te 8 avril 2018. Lè ke nou di vòl Ayiti-Chili, gen anpil moun ki gen konfizyon ki toujou panse se san viza. Moun nan nik rete konsa i rele w i di m bezwen yon tikè Ayiti-Chili wi, e kilè n ap gen vòl? Ou di moun nan w ap gen vòl, prenons l'exemple 8 me. Se lè w fin fè tout konvèsasyon a moun nan se lè sa ap di w moun nan pa gen viza. Bon kòman l ap fè vini? Sa vle di pou le moman depi w tande nou di Ayiti Chili, Chili Ayiti, se moun ki te Chili deja, Ki gen viza. Vòl charter sa yo fòk ou gen papye peyi a mande a. Egzakteman. Fòk ou gen papye peyi a mande a pou antre. Ki pa gen pyès papye menm si w tande n ap di Chili, Ayiti, Ayiti Chili, souple pa ekri nou ni pa rele nou M jwenn yon bèl bèl kesyon cheri. Talè sonje kesyon an, ou ta Ayiti, Ou tap ou tap bezwen konn tout bagay viza bagay sa yo? Non, ou pap bezwen konnen l, men nòmalman, lè w fin konnen li pi bon. Maestro, moun nan ki Ayiti a ki di w konsa l bezwen yon viza, li bezwen yon vòl Chili, Ayiti Chili a, se chans li li ap tante baz. Se rete l pa ka rete. sou moun yo. Se rete l pa ka rete an Ayiti baz. Alò, alò si w ka fè l Pase ok meyò pou l. E sa li vin tante chans li. Men kounya se vòl la lap bay pwoblèm paske lè w pa gen papye a se moun ki òganize chaltè la se moun sa yap bay pwoblèm. Se liy avyon sa ki te fè akò ansanm avèk moun sa se li wap bay pwoblèm. Ou kraze lè w pa gen viza oubyen w pa gen yon papye yon peyi mande w antre ladann ou kraze tout sistèm nan. Ok sa vle di kounya la ou menm ou gen viza se sak fè w pa e sak fè w pale konsa. Moun nan an Ayiti, pil bal ap blodo blodo nan zòrèy li, ou panse l pral tenu kont de pwoblèm li pral bay ajans? Sa pap gade l menn se E sak fè yap plede fè fèmen Suriname ouvè Suriname fèmen Suriname. Mwen gon bèl kesyon la. Gon madam yo rele Antonia Carmel ki di tan OIM bay pou timoun yo vwayaje sou viza reyinifikasyon familyal la, si l fini kijan wap ede moun sa paske ou gen 3 mwa pou timoun nan vwayaje sou viza sa. Bèl kesyon. Men moun kap poze kesyon. Mwen genyen yon bagay ki te pase m avèk timoun ke yo te bay viza nan mwad janvye, fevriye, mas ki te sot pase a, nan palan de 2020. Nou fè yon vòl dènyèman la, nou rantre ansanm avèk. Ou men, ou men, ou men pale madam. Mwen te koupe cheve. Nou pale m mal twòp. Nou salye w Jean Claire Lavache. Mezanmi, banm rete sou kòmantè sa ki vrèman enpòtan. Mwen genyen timoun sa yo ke nou te fon vòl 25 desanm, kwè 25 desanm li te cheri, 26 desanm tounen an ki te vin ansanm avèk nou. Yo te arete swa 10 ou 13 timoun, on afè konsa oubyen 7 ki te rete nan men PDI, imigrasyon isit te kenbe, 8, imigrasyon isit te kenbe. E se pa rapò ansanm avèk anbasad ke nou te gen isi a, moun ki te òganize vòl la an chèf te mande anbasadè a sekou ki pou te pran timoun sa yo, le poukwa. Yo te bay timoun sa yo viza ane pase, viza a te fini nan men yo. Lè viza a fini nan men, e pa fini non, lè PDI wè e Chili te fèmen, li te voye yon kominike anba Ayiti ke viza, tout viza ke yo te bay yo anile. Pandan ke nou menm ki isit Chili, nou pa konn sa, pandan ke anbasad anba a ki Chili a, li pa avize moun yo sa, ni e yo, menm yon email oubyen yon apèl yo pa di moun yo ke viza ki nan men yo anile. Nou menm, dèske nou wè ke moun yo, yo gen viza, paske pifò viza yo se te 1 an, 1 an yo te ye, y ap fini an fevriye, gen viza ki t ap fini an mas, vòl la te desanm, nou pran moun yo. Lè nou pran moun yo, lè yo rive isit la, yo kenbe yo paske yo di yo pa gen viza pou yo rantre. Te gen anpil timoun, te gen anpil paran, te gen anpil kriye, te gen anpil kriye, te gen anvi. Anfen, paske ke mwen menm, m te nan moman, m te nan airport la, m pa t ka kanpe vrèman, nou pa t konn kòm kote pou n met kò nou, paske lè nou wè paran yo ap tande vwa timoun yo deyò yon pòt, e yo ta pral depòte timoun sa yo. Men gras a sa Dye, e menm si nou toujou ap joure anbasad la vre, li pa itil, lè sa anbasadè a te resi fon entèvansyon ki te ede nou, ki te seche anpil dlo nan je paran, ki te fè anpil moun kontan jou sa, e m te kontan tou. Ok? Se di ke lè viza a gen 3 mwa nan men timoun nan, li ekspire, e oubyen timoun nan pa gen dwa, pa gen tan vini pou rezon kovid 19 oubyen pou nenpòt sa l ye a, nou gen yon gwoup la, te gen anpil rès moun ki te gen viza nan men yo. Yo fon gwoup, yo pran avoka, m kwè viza sa yo pral renouvle yo la. Mwen menm gen yon kliyan ki te nan gwoup la pou te vini, li di m konsa, si mwen gen moun ki enterese, ki gen viza ekspire sa yo nan men yo, yo ka tcheke, mwen menm m ap tcheke l pou m mete l nan, an sòt, yo fon sòt de sendika, an sòt de asosyasyon ki pou valide tout viza yo. M pa konnen demand yo fè oprè de PDI isit, demand de anba, e, kot de, oprè de anbasad Ayiti a ki isit. Moun sa yo, e yo di m nan jou yo la, yo pral revalide viza sa yo pou timoun yo. E nou gen moun tou ki pa rantre nan òganizasyon sa, nan asosyasyon sa, ki pran lòt avoka, tankou moun ou an e Reha. Moun ou an ki pran avoka, timoun sa yo y ap revalide viza a pou yo. E depi lè m te la tou, lè sa te pase a nan men PDI, m te mande PDI, kisa pou nou fè, yo di ke nou kapab swa ekri anbasad la yon lèt, swa ale nan anbasad la, y ap revalide viza sa. Moun nan p ap gen ankenn pwosesis pou l refè ankò, se sèlman revalide y ap revalide viza. Se sa ke PDI te di m. Ban m reponn yon kesyon Jean Billy Rebecca poze. Jean Billy Rebecca di, Si m gen manman pitit mwen, mwen gen rezidans m ap viv Chili, èske m ka antre yo tou 2, mwen pat marye ak manman pitit la, banm yon ide. Wi ou kapab. Avèk ak de nesans timoun nan, w ap ka antre tou lè 2. Paske non w konplè nan ak de nesans timoun nan kòm papa a, non manman nan ak de nesans timoun nan kòm manman l, sa vle di pral gen yon lyezon ki fèt antre non w avèk non manman nan ak de nesans timoun nan ki di nou fòme yon famiy. Sa vle di avèk timoun nan, ou kapab antre l Chili. Ou ka fè demand viza familyal pou li. Men se kle a menm se ak de nesans timoun nan. Si ke non w pa nan ak de nesans timoun nan, ou p ap kapab. Si ke non manman pa nan ak de nesans timoun nan, ou p ap kapab. Men depi non pa w, non manman nan ak de nesans timoun nan, nòmalman w ap ka antre sou viza etan Chili. Bon bagay, bon bagay. Sa vle di si nou pa gen nenpòt kesyon, nou ap, nou genlè nou ap bay vag wi. Apre sa, èske gen lòt kesyon ankò? Bon, m byen kontan pa gen lòt kesyon paske. E Michael Junior Toussaint, nou salye w, mèsi bokou zanmi pa m. Vladimir François, e nou salye Elusme Yvenel. Kiyès ankò? Luxène, Louisène, n ap al reponn ou Luxène aprè live la. Di l wi cheri. Arnold Pétion, John Kiprose epi Jean Baptiste Billy Rebecca. Èske pa gen lòt bagay nou ta renmen di? Èske pa gen lòt kesyon? Èske n ap avanse oubyen n ap konkli pou jodi a? Gon moun ki di poukisa madanm nan pa janm fè yon ti bo pou mwen? Wi, bèl kesyon. M pa wè kesyon sa anba live la. M wè l wi pase. M te wè l, m pa t vle di sa. Li anlè nèt. Bèl kesyon. M pa wè kesyon an ditou. Madanm nan pa vle fè ti bo pou mesye a. Wi. Pou yon rezon byen detèmine. Aksyon ou verite? Aksyon. Se pa sa nou vin regle nan live moun yo? Non. Ok. Kesyon ap tonbe la. Bon, si pa gen lòt kesyon ankò, m genlè m. Gon moun ki mande èske m ka rele w? Veldo Aude Velt Clercius. Wi, ou ka rele. M pa wè kesyon paw la non Telemaque, ou ka repoze l ankò? Wi nòmalman si yon moun gen paspò l sèlman, li ka ale Brezil men li pap ka rantre dirèkteman nan èpòt. Moun sa gen aksè pou l antre pa fwontyè. Ok, sa vle di pa gen lòt kesyon ankò. Kilè ap gen vòl Ayiti silvouplè? Talè, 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 talè. Christopher, Christopher Depal. Chache enfòmasyon tande Christopher. Ok. Sa ka rive nan lè enfòmasyon ap tonbe ou pa konnen anyen. Gen posibilite menm sit exchange li ou pa konnen. Ok. Tande, chache enfòmasyon. Si w pa konnen pa di anyen. Tande Christopher. Bon moun ki di kòman l kapab fè yon demand viza pou yon frè madanm li. Menm bagay. Frè madanm, an palan de bofrè. Èske bofrè antre nan kad familyal? Non. Ou pa kapab. Non, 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 banm di w, Chili se manman, papa, pitit, manman, papa, pitit, madanm. Wi, manman, papa, pitit, se sa ki rele yon fanmi. Si m gen yon viza Brezil 6 mwa, m fè yon mwa m pa vwayaje sou li, èske p ap gen pwoblèm? Non, m pa kwè gen pwoblèm. Non, m pa kwè, depi viza pa ekspire. Gen Reno Théodule ki di, Madam Ruth, ou te kòmanse pale de moun ki bezwen kite Ayiti yo, ou pa fin pale non de sa, e vòl ki gen pou fèt yo. Ou te kòmanse pale de moun ki Ayiti ki bezwen kite Ayiti yo. Lè w t ap pale de vòl Suriname. Nou genyen, nou genyen, nou genyen yon vòl le 10, epi nou gen yon vòl ankò le 28 me. Men vòl Suriname yo, oubyen vòl Guyane, oubyen vòl nenpòt sa li ye k ap sòti Ayiti a, nenpòt vòl li ye k ap sòti Ayiti a, e dat yo, tankou se yon vòl ap sòti nan, m te gentan di anpil kliyan sa, yon vòl ap sòti nan isit Chili, m klè a 100 pou 100 ke l ap fèt, paske depi ke avyon isit pa konn bay pwoblèm. Men Ayiti tèlman gen pwoblèm, tèlman yo vire vòl, se yon il majik, e di ke vòl yo, m pa ka sètifye nou a 100 pou 100 ke jou yo bay yo, yo ap respekte vrèman. Paske Ayiti, kòb pa sèlman gon kesyon de kontak, epi gen kote lè kote a fèmen tout bon, lè bagay la mare nan kò w, se di ke ou vin parèt pou pa serye devan kliyan, paske w ba l plizyè pawòl. Ou di l tèl bagay, aprè sa w di l tèl bagay, aprè sa w di l tèl bagay ankò. M pa kache di nou sa, m son moun anndan m, kòman m te ka di sa, yon ti jan ap mouri, paske m son moun ki dirèk anpil. M pa renmen pèsòn kanpe, kòman m te ka di sa, nan yon sans devan m vrèman. Se di ke lè m wè moun nan, m fin di l yon pawòl, m pral redi l yon lòt pawòl ankò, sa ban m anpil pwoblèm, m pa kache di nou sa. E sa k fè, Ayiti, kounye a la, m pa di ankenn bagay ki kòrèk. Yon moun ou vle m fè w vwayaje oubyen byen ban m vòl, ban m tan pou m fè sa, paske Ayiti mande tan. Ban m tan pou m fè sa. Mèt ban m tan. Ok, sa vle di yon vòl de Ayiti a nenpòt lòt kote an, Sof Chili? Li, so, non. Si vòl la ap sòti Pewou, l ap sòti Sendomeng, l ap sòti nenpòt kote, m kapab di ok a 80, paske vwayaj, m toujou di sa, se pa yon bouton w peze w fè vwayaj. Tout moun ou tande k ap di moun, e, a, tèl bagay fè tèl bagay. Non, ou pa peze bouton pou fè vwayaj. Vwayaj se, kòman m te ka di sa? Se bagay kòmsi ou mande sa, ou fè solisitid sa, yo ba w sa, ou fè sa, ou mete sa ansanm avèk tèt moun epi ou administre sa epi ou fè yon vòl. Men Ayiti ki diferan. Sa vle di, Sensèman. yon vwayaj k ap soti Ayiti ki prale Suriname oubyen Giyàn. La 70 pousan konfime, lè tout moun ap mande m, pou li konfime, la 70 pousan konfime. A isit Chili m kapab di 98 pousan konfimasyon. Sa vle di, m pa menm bezwen ou poze kesyon. Non se vre paske Ayiti m pa konprann li vrèman jan l fonksyone anyen l pa dwat anyen l pa dwat li ba w li ba w permiso sa pou fè tèl bagay aprè sa te gen yon lòt departamento yon lòt depatman ki di o non se tèl permiso ki bon o non non kèt bagay la li vrèman raz. Sa mwen vle di a sa vle di yon vòl k ap soti Ayiti ki prale Suriname oubyen Ayiti a Giyàn Li dwe fèt an komen akò. Avèk kliyan an, avèk kliyan pou kliyan kapab konnen ke e pa gen anyen ki seguro kote l ap viv la. Paske pa gen okenn estrikti, pa gen anyen, pa gen anyen. Kòmsi mwen Ayiti e neyan li ye, pa gen anyen. Ok, bon bagay. E gen Arnold Petion ki di nou pa vle reponn mwen kesyon an. Non, m di Arnold repoze l paske m pa wè l. M pa wè kesyon an tou non. M pa wè kesyon Arnold la. Nou salye John Junio Jean Baptiste. Eske yon moun ka antre yon moun Wi nap genyen wi Junio. M wè moun ki di marenn anba live la, fiyèl, pote gato pou mwen. Poze kesyon ankò, Pierre John C. Moun sa k di marenn nan fiyèl, pote gato pou mwen avèk ti pitit mwen an, tanpri. Pa fè m fache non. Nou salye tout moun ki branche oubyen ki abone a chanèl YouTube 5 ti konsèy pou Ayisyen an. Gen yon bagay ki trè enpòtan la. Nou ta renmen gen kontwòl tout moun nèt k ap gade nou la ki kote yo ye. Si moun nan te di men ki kote l ap gade l. Ou sèlman ekri anba live la, ou di men ki kote w ye. Paske nou vle wè a ki nivo nou rive, ki degre nou rive, a ki longè nou travay n ap fè, èske gen moun lwen ke l rive sou li jan nou konprann li an. Ok, moun ki anba live yo k ap ekri an, menm si w ap poze yon kesyon, di ki bò ou ap tande nou silvouplè pou n kapab wè a ki distans nou rive. Paske yo di entènèt rive lwen, nou bezwen wè jis ki kote entènèt pa nou rive. Pwochen live n ap genyen an, ki jou l ap ye? Nòmalman li ka fèt jedi ou vandredi. Oubyen ok, nou di vandredi oubyen samdi. N ap vin pale kijan yon moun fè yon CV nan yon peyi, nan nenpòt peyi l ap viv la, nenpòt peyi l ap viv nan mond lan, pou yo kapab rele w talè wi, pou yo kapab rele w vin travay nan mwen de yon mwa, mwen de yon mwa. Sa se yon sekrè mwen pral pataje ansanm avèk tout moun. Paske se pi gwo pwoblèm nou genyen nan kominote ayisyèn ke m ap viv isi a. Ayisyen yo pa konn kijan pou yo fè yon CV, kijan pou yo voye l ale, anyen. N ap vin pale sa, n ap vin bay li gratis la. Bon bagay. Yon sekrè ke yon lòt nasyon montre m, m ap pataje l ansanm avèk konpatriyòt mwen yo. M pa konn si sa ap ban nou, m pa konn, m panse ke sa va ranje nou. Nou salye yon konpatriyòt ki depi Pwochen live n ap genyen an, n ap vin pale de CV. M panse l gen dwa vandredi oubyen samdi, n ap vin, n ap pral pale de kijan w fè yon CV lè w nan yon peyi, nan mwen de yon mwa pou kote w ye a rele w vin travay. Pou kote w ap viv la, yo rele w vin travay. Bon bagay. N ap salye Peterson Vertus ki La Cisterna, nan menm komin avèk nou. Sof moun Ayiti pa ladann. Paske Ayiti se pa. Moun Ayiti nou, e pa CV k ba w travay, nou pa ka fè anyen pou, e pa pwofesyonèl y ap chèche tou, se marenn parenn, e ti kouzen, ti kouzin k ap travay. Sof moun Ayiti ki pa ladann. Se pa diskriminasyon non. Moun estasyon Sentral yo nou salye yo tou. Men li difisil pou yon moun Ayiti jwenn yon travay pa rapò avèk yon CV. Èske pa vre Deha? Èske pa vre Deha? Èske l pa difisil pou yon moun jwenn yon travay avèk yon CV Ayiti? E di w fè yon CV, ou gen eksperyans, ou gen 10 000 ane eksperyans. Li difisil pou jwenn yon travay. M pa di enposib non. Non men li ekstrèmeman difisil. Li ekstrèmeman difisil. E di nou di moun Ayiti pa ladan. Moun ki tap soufri a se te Anòl, li mande kilè nap gen vwayaj pou Ayiti. Akoz ou konnen nou pa vole, nou pap vole pou 6 lan, nap gen vwayaj se 12, 11 12 jwen. 11 12 jwen Anòl. Ale 11 tounen jwen, tounen 12. Ok. Bon bagay. Nou salye tout moun Concepcion yo, moun ki Valdivia, Puerto Montt, sa vle di moun sa yo se moun kap koute nou, kap gade nou depi nan sid peyi Chili. Moun nan sid bon bagay. Ya bon bagay. Eske Suriname ouvri? Santa Rosa. Eske non Suriname pa ouvè le 15. Yo di ke li ka ouvè le 15. Suriname pa fèmen. Ann pa di kilè lap ouvri. Kilè lap rekòmanse. Vòl Ayiti yo. Vòl apre 15. Sa vle di nou pap di 16, paske 16 son dimanch lap ye. Li pa fèmen paske lòt avyon lòt kote ka rantre ladan nòmalman. Egzakteman, sa vle di se pou vòl ki tap fèt yo. Egzakteman. Ya, pou si moun ki gen paspò ayisyen. M salye moun ki Santa Rosa. Santa Rosa konbyen? Oh, nèg Santa Rosa nèg tann mwen, bay pase Janglè, Janglè la vache wap jwenn nimewo a e nan sou tèt live la. E m sonje nou te pwomèt mwen ke live lan pa tap long jodi a. Nou salye Christopher Depal ki di lap gade nou depi an Irak. Ou ko sot pran rezen. Men nou gon moun depi an Irak kap gade nou la. E pa vre. Eze silvouplè. E nou salye Pierre Gerald ki ansanm avèk nou Chili la. Epi nou salye Huguin Jean Lucien ki depi Mexique. Bon bagay zanmim. Oh li di m li ap tande nou an Irak. Alò nou salye tout moun ki, tout ayisyen ki Irak yo. Men ou pa pale Irak. Sa yon ayisyen al regle Irak? Kòman ou di Èske w Irak vre? Sa yon ayisyen al regle Irak? M pa kwè l Irak vre. Fò l te fè yon foto pou l wè yon bagay make Irak pou mwen. M pa kwè. Oh! Gen Rilien Petit Frè di kòman yon moun ka fè pou twouve Permiso PDI a. Vrèman, vrèman. Bèl kesyon. Bèl kesyon. Bravo pou kesyon sa a. Aplodon, aplodon. Kòman moun ki poze la rele? Aplodon, aplodon. Bèl kesyon. Reponn kesyon an, madam. Avan tou, m te di nou m pa gen viza, m pa gen vòl Guatemala ni viza Guatemala. Ok, ann pale de permiso a. Permiso sa rele, ban m al li li, paske m te voye l bay yon kliyan m yèswa ki ap vwayaje, m kwè ki anba live la. Solicitud, ok, so, m ap li an espanyòl pou nou. Solicitud extraordinaria de viaje al extranjero. Solicitud sa, pou yo ba ou li, fòk se ta 72 horas antes ke w vwayaje, di 72 è de tan avan vòl la. Lè fini, su revisión, para obtener mayor información, ok, para razón, ok. Men, total, 1, 2, 4 rezon ke yo ba ou, y ap ba ou l. Por razones de carácter humanitario. Por ser esencial para la salud del solicitante, para efectuar gestiones imprescindibles para la marcha adecuado del país o para residir en el exterior. E jan m te konprann espanyòl la yo te di m nan, paske se yon zanmi m, yon peruvienne, ki te di m, men ki jan li, m pral di nou li an kreyòl. Men se te 3 li te di, li pa t ban m 4. No entiendo nada. Ya, men m pral eksplike pou ou an kreyòl. Gracias. Pou yo ba w permiso sa, premyèman, fòk ou malad grav isi a, ke doktè isit pa ka fè anyen pou ou, ou di ke se nan peyi w ke w pral pran swen. Ou pral nan dyab nan peyi w. Ou pral nan dyab nan peyi w, ou pral pran swen nan peyi w, se bagay fetich ou gen yon bgy dwa gen moun ki gen kansè. Gen ayisyen ki gen kansè an faz tèminal tou. Gen moun ki malad Chili la papa, son demi poko pran non papa. Depi rive anba pye mango a, e di m rive tout bagay ok papa. Non, men gen moun ki pa ka fè anpil tan deyò ki pou pa rantre pou fè dans. Yo konn sa byen pwòp, yo kite anpil tan pran yo nan peyi moun. E sa k fè yo konn vin kote m. Se pa de moun nou sove la non papa. Anpil, gen anpil ki mouri tou. Gen anpil m vann yo di m, kou yo rive yo mouri paske Nou gen nan yo men sa k fè yo mouri. Yo ta sipoze ale an fevriye. Kou yo rive, kou yo rive, yo di w yo mouri. Non, non, moun ki vin achte tikè a pou yo. Lè moun nan malad, son moun ki vin achte tikè a pou li, li pa ka vin achte tikè a. Gen espri pa gen konpasyon. Depi w te dwe vin an fevriye ou vin an mas ou pèdi. Ya, ban m di w gon lòt bagay ankò tou. M ap tou di nou sa pèp ayisyen. Gen 252 moun ki ap gade, non 262, a m pa wè 252. E, tande m, lè nou wè nou sòti Gonayiv, nou sòti nan nò oubyen nan nòdwès oubyen nan sid oubyen nenpòt kote l ye a, lè nou santi ke se moun nan peyi nou ki ap fè nou mal, ki ap manje nou, paske m nan bagay vwayaj, yo konn vin avè yo devan m nan kou yo tou kase. Yo konn vin avè yo devan m nan gade je yo sòti konsa. Se di ke de bagay mistik ki ap fè yo di mal. Dèfwa se bagay pa yo e pèsonèlman nan lakou yo ke yo pa al regle ki ap ba yo pwoblèm. Lè nou santi ke se angaje nou angaje oubyen swa se yon lòt konpatriyòt ayisyen nan travay nou k ap fè nou mal paske nou konnen ayisyen an pa pral fè blan mal non se ayisyen parèy li l ap fè mal. Sa se si e sèten. Lè w ap antre Ayiti, pa rantre nan peyi w. Si w se moun nò pran sid pou ou. Si w se moun nòdwès, pran wès, pran lòt kote. Paske tout kote genyen. On sèl kote pa genyen. Ou wè sa m di w la? Pa met pye w nan peyi w. Gen konn prale m di w pa met pye nan peyi nou n ap mouri. Paske mwen menm, m gon kote, mwen menm kote m sòti a, li pa jwe. E m poko janm konn on moun sòti Pòtoprens pou rive kote m sòti a pou viv. Non. Paske yo gentan achte bagay kote w ye a, se di depi w rive w ap mouri. M gen anpil kliyan m ki mouri, lè yo prale m di pa al tèl kote avè yo, fè lòt wout avè yo, yo pèdi lavi yo vre. Depi yo rive, moun ki vin achte tikè a nan men yo apre yon 3 mwa pase kote m, ah moun ou te voye ale m an madam li pa li mouri wi nan li k rive, yo fè yon semèn oubyen 2 semèn li mouri. Sa mezanmi, se pou nou konnen sa paske depi w wè yo moun nan gentan fache kont ou, li gentan ap fè w mal, kote w sòti a, zòn kote w sòti a, li gentan achte la, depi w mete pye w la w ap mouri, paske yo gentan bay ou. Sa k enpòtan madam wi. Konsèy pou ba moun yo se mete ti moso Jezi nan pòch a yo. Yo pap mete l vrèman. Sa vle di menm si w pa gen tan pou w pot anpil, men mete. Yo pap mete l vrèman. Isi a, sitou pa menm ba yo tan pou yo ale vrèman. Non, ou ka pa al legliz, men toujou sonje mete kèk moso Sòm 23 nan pòch ou, li met dèyè. Mwen menm m pa kache di w se sa k fè w wè moun. Jan 3 16 son gwo vèsè li ye. Nou konnen isi a gen 98 pousan moun Gonayiv. Non, nou di 90 pousan moun Gonayiv. 14 li ye. Youn final oh. Paske depi w gade silans ou, tout bagay yo deja pa t pozitif. Moun final oh moun Gonayiv oh moun sa oh respè pou nou respè. Mwen gen anpil eksperyans nan vwayaj. M gen anpil eksperyans nan vwayaj, mwen wè sa k pase devan m. E gen moun dèfwa yo limen lanp dèyè w. Dèfwa gen kliyan m konn kenbe tikè, m di m pap ba w tikè a pou w ale, m pap ba w se mouri w pral mouri. Dèfwa se yon kay yo fè, dèfwa se yon bagay yo achte, podyab. Dèfwa mwen lè m wè moun nan e lanp lan vrèman li kriye, moun nan kriye tankou yon ti bebe, li di ban mwen l non, li pap manje, ban mwen l non epi w wè, w oblije. Ou oblije ba li l. Men w gentan konnen ke vi sa se yon vi ki pèdi li ye. Madam Ruth, Ou konprann? Èske w konnen gen moun nou vann tikè ki ale Ayiti, se kò a k ale? Moun nan gentan mouri depi Chili. M gen depi nan airport la m konn pèdi yo. Gen k pa rive. Men gen yon vòl ki fèt yè, yè 25 lan soti Brezil. Avyon soti ke Sao Paolo oubyen Campinas, lè l ap rive Manaus, l ap fè eskal oubyen l al fè eskal Campinas, yonn nan zòn sa yo, gen yon moun ki te nan vòl la ki santi l pa byen, yo mete l atè pou l pran yon ti souf, li pa ka soti kote avyon ap fè eskal la pou l desann Ayiti, l mouri. Kèt. Ou di kèt. Bagay yo di. Bagay yo di. Mwen menm pa gen pwoblèm. Mezanmi. Sa vle di wè sa nap di la, li gen pakèt verite ladan. Wi nòmalman. Aksyon an resamman pase la o Brezil. Achte tikè moun nan ap vwayaje, avyon ap fè eskal epi l desann, li mouri. Devan m yo konn vini an, lè fini gen yon lè m te rete nan vwayaj. Lè peyi a kòmsi te ka fenk fèmen an, gen anpil Ayisyen ki pèdi lavi, sa w konnen moun ki sot Ayiti ki vin, ki sot ki vin Chili, sa k pase? Yo kite mennaj ke yo fè 5 an, 10 an avèk li Ayiti, annik vin la yo pran fi yo marye. Oh, yo te gaspiye anpil, anpil Ayisyen epòk sa, gen anpil moun ki te pèdi lavi yo vrèman. E Ayisyen ka bliye w nan byen, nan malè, ka bliye w nan malè. Ou fè pitit li ret anndan lakay li fè 8 an, ap tann ou renmen avè l 8 an, ap gade 8 an, epi w annik vin Chili, premye sa w fè w pran fi w marye. Gen anpil ki te pèdi lavi, men gen anpil tou, Moun lakay yo granmoun, bon jan granmoun nan. Gen granmoun k ap detwi w papa. Bagay. Wi, gen moun ki bon jan granmoun. Ou te pwomèt yo yon M, w ale ak M nan, yo pouse w yon lòt. Ban m ba w, mwen gon kliyan ki di m konsa, madam, depi m ale la, m nan yon entèvyou la, m jwenn yon travay, depi m pran bis, m pral travay, depi nan bis la m endispoze. Li gon moun ki t ap viv lakay li, moun nan ede moun nan anpil lè moun nan vin Chili, moun nan rive lakay li, moun nan di li p ap rete isit. Li wè l ap travay la, wè l byen pwòp. Li te ka rive nan travay pou l kanpe, pou l di, oubyen nan konstriksyon pou l ta leve on mato oubyen on pèl, on bagay. Non, l ap tonbe bip endispoze, l gen pou l vin konnen l sou kabann lopital. Yo, li byen pwòp. Wi, l ap mache avè l la, l ap fè tout bagay byen. Men rantre nan travay jamè. Sa l pa kapab. Aben mezanmi, si nou gon ti konsèy pou nou ba tout moun sa yo, ki sa l ye? Ou pa ka di moun nan men nan kisa pou l kwè. Ou pa ka fòse moun nan kwè nan Bondye tou. Pase gen moun Se deyis li ye, la vle di, non, on ate. Moun nan, li kwè nan sa, li kwè nan sa, vle di kote li rive, li pran fòm lan, tankou se yon kameleyon. Nòmalman, mwen menm ki sa m te ka di tout moun, se pran Bondye an men, paske gen nèg k ap di w, dat yo tande Jezi ap vini, li poko ka rive toujou, ya. Gen de bagay, lè w wè l poko vini, se yon ti tan li ba w pou reflechi. Men si moun nan li chwazi sèvi mistik tou, M pa bay fè fas kare non papa, degaje w. Mwen banm di w yon bagay, sa w ap di a m antyèman dakò ansanm avèk ou, men pwoblèm ki genyen, mwen menm mwen leve Pòtoprens, gen moun, mwen menm m leve Pòtoprens, kay sa son legliz, kay sa son legliz, kay sa son legliz, kay sa son legliz. Men gen moun ki leve nan zòn sa yo, kay sa son perisil, kay sa, chak moun gon reyalite. Reyalite a, ou te wè moun nan, ou rale l ou di l men Bondye ou foure l nan tèt li, li pa konnen l paske se pa ladann li leve. M dakò wi. Èske sa bon anndan l kuit? Sa w di a m dakò. Men w konnen yon moun ka leve nan yon sèk legliz, konpòtman moun legliz yo fè l pa janm vle konvèti. Wi, m dakò. Gen moun anndan legliz ki gon seri de atitid, olye ke moun ki deyò a ta kopye sou li pou l vin swiv li, moun sa kouri dèyè l pou l fè l pa janm E pa manti, e pa manti. Paske se zye moun legliz ap tiye pou la moun nan ap manje ranje nan plante ti mayi. Amen pastè. E pa manti. Bondye beni w wi frè. Ou konprann? E sak fè m pa janm vle rantre talè wi. E sak fè m pa janm vle rantre nan bagay kesyon relijyon yo. E gon mesye m genyen ki t ap achte yon vòl pou yon fi. Paske ou konnen yo toujou ap di lè yo vin a medam yo, medam yo kouri kite yo bagay sa. Ou konnen mwen m kliyan m toujou ap bay blag. Madam Ruth Delma 33 leve. Talè wi, non m pa leve Delma 33 non. Li pa leve Delma 33 non Gerald. Kite m ba nou yon konsèy. Talè, talè bebe m pa vle koupe sa m ap di a. Tande wi Reha, tèlman w wè moun yo kwit nan sa ou konnen an wi. M di konsa, Vladimir vini li kraze live la talè, talè, m di konsa. Li mande si nou leve Vilaj de Dye. Tande, m di, m di, m di mesye a konsa, Reha m ap ba w blag. Bon mesye k ap antre yon fi. Kounye a m di mesye a konsa ke, e, kòm yo toujou di, m ap bay blag, ou konnen m toujou ap fawouche w nan sans sa. M di konsa, e, ou si ke fi a renmen w bagay sa, aprè sa pou nou pa vin kriye, ke fi a kite nou bagay sa, paske m konn jwenn plent sa deja nan moun m antre pou moun. Kounye a l di m, madam, ou wè mesye Keto, li pè m, li pè m, li konn papa m, e papa m ki fè travay pou li, lè pou l vann bagay sa, li di papa l se ougan fi a pè l. Li pa di m fi a renmen l non, li di m fi a pè l. Men a la minit ke fi sa, pè sa l te gen pou papa w la, li wè li an sekirite, l ka kouri kite w. Lontan. Èske sa m di w? Li di m non, fi a pè l. Li di w wè jis kote moun yo ankre nan sa yo kwè ladann nan. Ok. Mwen ap bay ti mesye. E sa k fè m pa rantre, m pa rantre nan ti mesye Chili yo de konsèy. E bon, kòm konsèy, premye konsèy la ka pa matche vrèman, paske m t ap di nou, lè nou rantre Chili, ti mennaj nou te gen Ayiti a, voye chache l. Mezanmi, pale de vòl yo non. Ti mennaj, Ti mennaj nou te gen. Nou salye Erna Berjuste. Lè nou rive Chili, ti mennaj nou te gen Ayiti a, tanpri voye chache l. Paske li te soufri avè w ann Ayiti, ou sèlman vini Chili epi ou wè fanm blanch, ou lage kò w nan fanm blanch. Dezyèm konsèy mwen gen pou ou menm, ou menm ki ap viv Chili, ou deside kite ti fanm Ayiti a, sa se afè pa w. Men, w ap pran fanm blanch maestro, Pataje, pataje, gade pou wè si ou ta mande fanm blanch lan on ti foto kou li te piti. Paske gen anpil fanm blanch nou ap gade la, se pa fanm yo ye non ti mesye. Lè yo te piti yo te gason. Lè yo te piti e gason yo te ye wi mesye. Sa pa fè anyen. M gen anpil zanmi m mesye ki te gen anvi kouche avèk fanm blanch bagay sa yo, yo al nan. Yo pran nan madoda. Kòman yo rele bagay sa yo? Bagay bò. Plaza de Armas la gason. Bò Bò Mapocho, bò premye kay. Lè yo ponpe avan. Nèg yo bouke, nèg yo bouke kouche gason parèy yo wi menn. Bon zanmi m ki pran nan kou sa wi baz. Men on zanmi w. Li pap janm di se li. Ou pap janm di se ou. Mwen avè misye te rete nan menm lakou wi. Ou kwè m konnen? Men kisa m pral di w pou ta kwè? Ou kwè m konnen? Nèg yo plede kouche gason menn. Yo panse se fi menn. Di w on bagay ki fè on pakèt jèn gason te kòmanse mouri Chili mesye. Nèg la ap redi leve nan fredi, l ap fè kòb, li goumen l antre ti mennaj li. Ou konnen nèg la konn rive nan èpòt se sèl malèt la li jwenn papa. Menm malèt la konn pa jwenn. Li konn pa jwenn malèt la, on lòt nèg vin pran fanm nan wi. Wi. Defwa nèg yo konn vin pran fi yo devan yo, yo pa ka di anyen. Medam yo mechan tou. Medam yo bay anpil kou. Imajine w, nèg la ou la avè l l ap fè kòb. Jan l ap pale avè w la, l gon ti blòdè k ap ba l plezi nan WhatsApp li tou. Ok, bon pou nou kapab fè sa kout. Gon moun ki mande m èske nou gen vòl Mexique. Wi nou gen vòl Mexique. Nou salye w, pa gen pwoblèm Ena. Wi nou gen vòl Mexique. Nou gen vòl Mexique. M te vann vòl pou mwa me sa la, m gen yon kliyan k ap sòti an me a, paske m te panse ke nan mwa sa la ke yo ta pral ouvè. E m pral eseye rele liy avyon pou m mande liy avyon an, èske l ap toujou ouvè a, èske m ap bezwen pran pèmiso a pou mesye a, oubyen èske n ap chanje vòl la. Ok. Bon bagay Yvon Descollines. Se dir ke m poko ka di w si gen pou me a. Men se sur, jen si yo ouvè, ap gen vòl nòmalman. Antan ke yon moun ki ap vann ou yon vòl Mexique, m t ap prefere di w si w ap achte, achte l pou 20 jen, 22 jen, 20, 24 jen yo. Ok? Paske pou l kapab vwayaje nòmal. M konnen nou toujou prese. Ayisyen yo toujou prese. Yo pa janm ka tann. M konnen sa. Men achte package la, nan yon fason pou w ka vwayaje alèz pou pa gen okenn pwoblèm. Ok? Kote manje a? Live toujou? Nou an live toujou. Vilòm Dezi. Viza Guatemala se demand lan pou al fè nan konsila Guatemala. Nou pa vann viza. Live la fini, fini non man. Dakò Vilòm. Jonas Jean Louis di sa fè 5 fwa li poze yon kesyon li pa jwenn repons. Ok, poze l dènyè fwa. Kòm yo di jamè 2 san 3, jamè 5 san 6. Kesyon Jonas la l te di konsa biyè l t achte pou le 30 lan, Eske l ka toujou ale byennèt sosyal avè l? Wi, men 30 poko rive. I bon? Ou kapab al avè l, Jonas. Wi, Jonas, ou kapab. Ou kapab al avè l. Ou kwè, Jonas sa, m kwè se yon moun ke m konnen byen, wi. Se Perpetua. An, Jonas sa. Jonas, ou kwè m te di w mèt al fè papye byennèt sosyal la, li valab pou 3 mwa, Jonas, 3 mwa. Maten an m pale avè w, m di w sa. Li valab, Jonas. Mwen gen plizyè kliyan k ap vwayaje avèk timoun Jonas, se pa ou menm sèlman k ap vwayaje avèk timoun, e moun ki gen papye byennèt sosyal yo nan men yo. Pandan w pale de vwayaje avèk timoun nan, moun ki gen timoun yo ki ap soti Ayiti pou rantre Chili an, gade pou nou wè si nou te ka fè timoun sa yo rantre avèk yon moun ki majè. Paske, kòman yo rele bagay sa yo, vòl charter yo, yo pa twò gen asafata. Alò, nou ap travay anpil sou koze asafata, men li tèlman mande nou kòb, se rezon sa ki fè ke nou poko gen koze asafata. E, eskize, m pral fè yon ti manje sou nou. Alò, vin nou koupe live la pou nou ka manje. Yolande Senatus, kesyon w poze a se li menm k ap reponn la menm. Alò, nou ap koupe live la pou nou ka. Ou mèt pale sou kesyon asafata, paske gen kesyon restan ladan l. Yeah. E moun ki gen timoun y ap voye pran Ayiti yo, fè sur ke nou fè timoun sa l vwayaje avèk yon moun ki majè. Paske avyon yo, pou koze bagay covid 19 an, yo pa bay asafata. E ou konnen se vòl prive ke nou ap fè. Asafata li mande nou anpil kòb pou nou kapab fè, pou nou kapab fè l fè vòl la ansanm avèk nou. Ou wè sa m di w la? E paske ou pa ka pran nenpòt moun pou al fè dèyè timoun yo pou ou. Fòk se yon moun ki rekoni, fòk se yon moun ki gen lisans, e fòk se yon moun ki konn sa l ap fè a, e rezon sa ki fè ke yo mande anpil kòb la. Alò, s'il le faut ke ou menm ou al chache timoun nan, fè sa. Oubyen si ou gen yon konesans ki ap rantre, fè moun nan rantre avèk konesans lan. Si w gen yon zanmi ki ap rantre, fè timoun nan rantre avèk zanmi sa. Pa kite timoun yo pran avyon pou kont yo. Non. Mèsi mesye Nèva, mèsi madam Ruth. Chak kòmansman gen yon fen, chak byenvni gen yon orevwa. Moun Meksik yo ekri m sou 937 la. Men se moun ki gen rezidans. M pa fè rakèt Meksik. Moun ki gen rezidans 5 an. E pa rezidans 1 an non, rezidans 5 an. Epi moun yo, m konnen ke Ayisyen toujou prese. Fè yon ti tann pou nou wè kijan bagay kwarentena ap ye. Èske ap gen sòti pou mwa de jwen an pou nou wè si nou ta vwayaje an jwen. Oubyen moun ki vle jiyè. Pran ti pasyans pou nou kapab fè bon vwayaj. Pou nou sispann rele moun ajans yo vòlè. Ok? Paske m konnen, menm gen moun lè w wè w ap mande m yon tikè la, e madam m vle vwayaje vandredi. Tankou se Meksiken li ye, li ka rantre Meksik. Oubyen. Chak kòmanse, gen yon fen. Chak byenvni, gen yon orevwa. Se te yon reyèl plezi Reja te ansanm avèk nou. Nou salye nou, nou di w mèsi bokou pou pasyans ou. Mèsi pou tout moun ki t ap poze kesyon. Keseswa kote ou te ye a, byen ke ou pa t gentan di men ki kote ou ye, men nou kontan paske ou t avèk nou, nou divèti, nou pran plezi, nou pase yon moman. Mesye Nèva, si gen yon dènye kesyon w ap di fanatik yo, se kisa l ye? Se te yon plezi m te ansanm avèk nou. Madam Ruth, mèsi bokou. Tchao, n ap pale, n ap wè vandredi oubyen samdi. Samdi. A la pwochèn. Bye bye tout moun, tchao tchao. Tchao. Sa e lè pou n al anvlimen vant nou.